Se Renewal Talk TV. Nou toujou gen yon envite, yeah. Pou nou ka fè yon ti bat bouch. Oh, yeah. Ou abòne deja, yeah. Ou pataje, yeah. Ou kòmante, yeah. Ou renmen, oh yeah. Pou kontak, ekri nou sou paj Facebook Frè Aimé Walter e Omega Sahel nan email nou, tibatbouchsoukonba@gmail.com. Ayy! Ti bat bouch sou bon bag, oh! Chak samdi, 1 è. Yes! Hey! Ti bat bouch sou bon bag se yon show Facebook ki pase sou paj Frè Aimé Walter la. Yeah! Uh-huh. Nou gen YouTube tou wi. Yeah! Frè Aimé Walter TV. Uh-huh. Nou toujou gen yon envite. Yeah. Pou nou ka fè yon ti bat bouch. Oh yeah. Ou abòne deja. Yeah. Ou pataje. Yeah. Ou kòmante. Yeah. Ou renmen. Oh yeah. Pou kontak, ekri nou sou paj Facebook Frè Aimé Walter e Omega Sahel nan email nou, tibatbouchsoukonba@gmail.com. Ayy! Ti bat bouch sou bon bag, oh! Chak samdi, 1 è. Yes! Hey! Ti bat bouch sou bon bag se yon show Facebook ki pase sou paj Frè Aimé Walter la. Yeah! Uh-huh. Nou gen YouTube tou wi. Yeah! Frè Aimé Walter TV. Uh-huh. Nou toujou gen yon envite. Yeah. Pou nou ka fè yon ti bat bouch. Oh yeah. Ou abòne deja. Yeah. Ou pataje. Yeah. Ou kòmante. Yeah. Ou renmen. Oh yeah. Pou kontak, ekri nou sou paj Facebook Frè Aimé Walter e Omega Sahel nan email nou, tibatbouchsoukonba@gmail.com. Ayy! Ti bat bouch sou bon bag, oh! Chak samdi, 1 è. Yes! Hey! Ti bat bouch sou bon bag se yon show Facebook ki pase sou paj Frè Aimé Walter la. Yeah! Uh-huh. Nou gen YouTube tou wi. Yeah! Frè Aimé Walter TV. Uh-huh. Nou toujou gen yon envite. Yeah. Pou nou ka fè yon ti bat bouch. Oh yeah. Ou abòne deja. Yeah. Ou pataje. Yeah. Ou kòmante. Yeah. Ou renmen. Oh yeah. Pou kontak, ekri nou sou paj Facebook Frè Aimé Walter e Omega Sahel nan email nou, tibatbouchsoukonba@gmail.com. Ayy! Hey, bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Frè Aimé Walter e m panse ke nou t ap byen enjoy avè m e nan jingle la ki t ap byen jwe. Ou abòne deja, ou pataje live la deja, ou pataje? Èske ou renmen l? Si w renmen l, mete yon ti check, mete yon ti kè, yon ti check pou nou, epi si w pataje l, pataje nan tout gwoup, tout kote. E sa ap fè nou vrèman, vrèman, vrèman byen. E se konsa ou ka ede nou, konsa ou ka sipòte nou avèk ti bat bouch sou bon bòd. E nou gon bon envite jodi a la, e nou pral pale yon bèl sijè ke m panse e ki pral enterese nou tout, ki se dwa moun. Nou pral pale de dwa moun. M panse ke vrèman, nou gon espesyalis ki pral vin pale avèk nou sou sa sou plato a. Men kòm dabitid, n ap salye Nesma Duprat ki anba live la e chak grenn moun ki anba live la ke nou pa wè e ke ou poko kòmante. Nou espere ke ou pral kòmante e petèt ke sa ka fè nou wè w pi fasil, paske si w pa kòmante, li yon ti jan difisil pou nou wè w pa rapò avèk tablo ki devan nou an. Men m vrèman te pase yon bon semèn, m panse ke wikenn nan ap best. M panse sa pou nou chak ki anba live la. E mèsi paske sa se yon randevou li ye pou nou. Mèsi paske chak samdi nou toujou la, nou toujou la e nan live sa a. E nou, depi l fè 1 è, kèlkeswa sa nou t ap fè, nou pran yon ti tan ladan l pou nou vin tande ti bat bouch sou bon bad ki se yon bèl show. E m panse ke se pa sèlman moun bon bad ki enterese avè l, moun plizyè lòt zòn enterese avè l. E se sa k fè chak jou nou gen moun nan plizyè zòn e ki toujou la. Emmanuel Defranc, premye fwa wi m wè w anba live la papa. Premye fwa m wè w wi man. E Pierre Rosalanda, bonsoir. Mèsi, mèsi, mèsi. E sa fè m anpil plezi. Avan ke envite a deja la, wi, men nou konnen deja, nou gen yon ribrik ke nou, pou 2022 a, nou fenk parèt avè l nan emisyon an, jodi a, e ki prezante pa Patrick Moïse. Jodi a, Patrick Moïse pral pale nou de wòl yon agwonòm. E m panse se yon bèl sijè ki vrèman, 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 m panse ke n ap enterese avèk sijè sa a, e pou n konnen plis. E pa bliye, Patrick Moïse se yon agwonòm, e n ap gade ribrik sa a, li se yon bèl ribrik ki petèt ap ede nou dekouvri fakilte agwonomi an e wòl yon agwonòm jodi a la, nou pral konnen ansanm avèk mwen. Bon bagay, epi pou ribrik la, se kounye a, ribrik sa rele Sa w dwe konnen, e m panse vrèman n ap aprann anpil bagay. Menm jan ke maten an, m t ap fè yon ti pale avèk Luckenson Blaise, e nan yon ti brèf pale, nou gentan di yon pakèt bagay, m tou di misye kèt, si m konnen ke m te tou mete nou live, yon fason ke nou t ap tou enfòme tout moun de sa nou t ap pale yo. E Nesma Duprat anfòm, anfòm, anfòm. Bon bagay, ansyen kolaboratè m nan radyo Nectar e Idéal FM. E se pa yon bagay n ap fè jodi a. Nassaïne Stange, bonsoir mon amour. Ok, ribrik la se pou kounye a. Baw. Oh. Les sciences agronomiques, ki gen objektif. Talè, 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 talè. Ok. Sa w dwe konnen. Mèsi. Nou toujou ap tande anpil moun ap di, poukisa gen tout agwonòm sa yo nan peyi a epi yo pa ka bay pèp la manje? Poukisa agwonòm yo refize mete bòt yo nan pye yo pou y al travay latè pou bay pèp la manje? Poukisa majorite agwonòm yo se nan biwo yo rete, yo pa p regle anyen k serye? Ann al gade ansanm avèk mwen ki diferans ki genyen ant yon agwonòm epi yon agrikiltè, epi ki wòl yon enjenyè agwonòm. Endepandamman de espesyalizasyon yon agwonòm, pa definisyon, yon agwonòm se yon pwofesyonèl ki etidye lèsyans agwonomik, ki gen objektif, oubyen ki gen prensipal objektif li, se fè ogmante pwodiksyon kilti yo, sètadi fè ogmante randman o nivo jaden yo, e amelyore kondisyon elvaj la pou yo kapab genyen yon meyè pwodiksyon. An menm tan, agwonòm lan la pou fè aplike tout lwa ki gen nan agwonomi an tou, espesyalman lwa pou fè amelyore e pwoteje anviwònman an tou pandan n ap eksplwate tè a e pandan n ap eksplwate resous animal la tou. Tout agwonòm pa oblije gen jaden e tout agwonòm pa oblije gen yon tè pou yo travay. Men tandike, agwonòm lan la pou li akonpanye agrikiltè yo, moutre yo de nouvèl teknik de pwodiksyon ki genyen, jis pou kapab ogmante pwodiksyon an. Yon agrikiltè se yon moun ki genyen prensipal aktivite ki pèmèt li fè lajan, se kiltive latè ak fè elvaj. Yon agwonòm kapab yon agrikiltè tou. Yon agwonòm gen dwa genyen prensipal aktivite ekonomik li menm, se agrikilti ke l fè avèk elvaj. Men, nan ka sa a tou, ou kapab tande yo itilize yon lòt tèm teknik ke yo di se yon antreprenè agrikòl. Nan peyi ki devlope yo, gen de agrikiltè oubyen kiltivatè ki gen, oubyen fèmye, ki gen de seri de grand eksplwatasyon, yo konn pran agwonòm pou ki travay ansanm avèk yo. Se sa li menm ki gen dwa diferan pou Ayiti. Nou manke genyen de gran agrikiltè, de gran fèmye ki kapab anboche de agwonòm pou ki mete konesans yo o sèvis de sektè a. An rezime, se sa ki genyen kòm diferans ant yon agrikiltè e yon agwonòm. E yon agwonòm pa oblije tout lajounen jounen gen bòt nan pye l ap voye wou pou l travay. Tout agwonòm pa ranpli menm tach. Se sa k fè n ap toujou wè gen agwonòm ki sou teren, k ap akonpanye agrikiltè yo, k ap fòme agrikiltè yo, epi k ap kolekte done, etsetera. De mèm ke nou kapab wè gen dè agwonòm ki travay eksklizivman nan biwo, tach yo y ap fè a, li pa bezwen pou y al sou teren. Sa ka rive yon lè ke nan yon misyon al fè yon vizit teren, men sa ke y ap fè a, yo pa fòseman bezwen al sou teren paske gen lòt moun ki sou teren k ap swa kolekte done voye ba li, si se analiz l ap fè pou l fè analiz, sa ke l ap fè a pou l fè l. San pou otan, mwen p ap chèche dedwane okenn agwonòm ki konnen yo kontribye nan mete sistèm agrikòl la nan eta sa a, oubyen de manyè global, ki konnen l kontribye nan mete peyi a nan eta l sa a li ye. Toutotan pa gen yon bon politik de devlopman agrikòl ki pa ekri sou papye sèlman men ki aplike. Toutotan pa gen yon bon plan d'amenajman di tèritwa ki pa kontante de ekri sou papye sèlman men ke yo dwe aplike. Toutotan ke nou pa rezoud pwoblèm de lensekirite fonsyè, bon, nou p ap janm kapab apresye travay ke agwonòm yo ap fè a. N ap toujou di agwonòm yo kontante yo de rete nan biwo epi yo pa mete bòt nan pye yo. Se tout sa ke mwen te pote pou nou pou jodi a. Mwen swete nan yon lòt pwochèn ribrik, n ap pale de yon lòt sijè ki vrèman enteresan. Se te sèvitè nou, enjenyè agwonòm Patrick Moïse. Bonswa, e nou retounen, e mèsi, e m panse ke nou vrèman satisfè de ribrik sa, se yon bèl ribrik wi. M panse ke n ap aprann anpil ansanm avè m de Patrick Moïse e ki pote ribrik sa pou nou jodi a, ki se ki wòl yon agwonòm ke m panse nou wè diferans ant yon agwonòm avèk yon agrikiltè. E pou kounye a la, se ke nou fini avèk ribrik la, e n ap pran yon ti poz an atandan ke nou reprann avèk envite a, e ki se Luckenson Blaise, jan ke nou te wè l deja sou flyers la. Bon, Omega, m pa konn sa k ap pase misye. Bon, m pa konn si se entènèt misye k ap ba l pwoblèm, men Omega poko ka monte. Ti Babouch sou bon vibe, oh! Chak samdi, 1 è PM. Yes! Hey! Ti Babouch sou bon vibe se yon show Facebook ki pase sou paj Fleury Walter la. Yeah, uh-huh. Nou gen YouTube tou wi. Yeah! Fleury Walter TV. Uh-huh. Nou toujou gen yon envite, yeah. Pou nou ka fè yon ti bèt bouch. Oh yeah! Ou abòne deja, yeah. Ou pataje, yeah. Ou kòmante. Yeah, ou renmen, oh yeah. Pou kontak, ekri nou sou paj Facebook Fleury Walter e Omega Saül nan email nou tibatbouchsoubonbad@gmail.com. Ayy! Ti Babouch sou bon vibe, oh! Chak samdi, 1 è PM. Yes! Hey! Ti Babouch sou bon vibe se yon show Facebook ki pase sou paj Fleury Walter la. Yeah, uh-huh. Nou gen YouTube tou wi. Yeah! Fleury Walter TV. Uh-huh. Nou toujou gen yon envite, yeah. Pou nou ka fè yon ti bèt bouch. Oh yeah! Ou abòne deja, yeah. Ou pataje, yeah. Ou kòmante. Yeah, ou renmen, oh yeah. Pou kontak, ekri nou sou paj Facebook Fleury Walter e Omega Saül nan email nou tibatbouchsoubonbad@gmail.com. Ayy! Yes, ou abòne deja, ou pataje, èske ou kòmante deja, hein? Èske ou pataje avèk yon zanmi, yon fanmi nan tout gwoup yo? Èske ou fè sa deja? Oh, ok, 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 LK. Bon, m gade si m ka pran dirèk, man, m gade si m ka pran dirèk. N ap salye Noël Stenfield ki anba live la. E mèsi paske ou nan live sa. E m pral fè yon check e pou m ka pran LK dirèkteman sou telefòn paske misye. Yeah, msye pa ka monte nan, msye pa ka monte nan live la. Ok, ou konnen, li konsa pafwa, men n ap gade kòman ke nou ka fè sa talè, wi. Bon, m wè. Si m rele misye dirèk. Ok. Jiska prezan sa va. Alo? Yeah. Anfòm? Ou t ap eseye remonte sou li ankò oubyen? Wi, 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 se eseye m ap eseye la, sa poko ka mache, men. Men ou pase byen sou telefòn nan. Se sou òdinatè, òdinatè a pa bon menm. M ap eseye sou telefòn nan, mwen ap pale m de yon bagay sipèpozisyon la. Ayayay. Ebyen, ann tou pran l konsa menm. Moun yo, si nou tande, si nou tande misye trè byen, ban m yon ti tchèk epi n ap tou fè l konsa, paske pou n pa vrèman pèdi twòp tan. Ban m yon ti tchèk, silvouplè, si nou tande. Mwen ap pale de yon bagay sipèpozisyon, bon, m t ap eseye sou telefòn nan, bon, la, Men m rele w la, m ap tann, m ap tann yon ti tchèk nan men moun yo, si yo tande nou, gaz kole. Men m panse, èske w kopye m trè byen ou menm? Non, la, sa va, wè, la m tande w. Ou tande m trè byen? M pa konnen jis ki kote sa, ya, ya, m pa konn jis ki kote sa ap ka rive, men m tande w byen. Ebyen, ok, Nesma di m kòrèk, sa vle di nou ka lage. Ok. Bon, ebyen, si se konsa, pa gen pwoblèm, donk. M panse nou ka. Yeah, se konsa. Si rezo, si entènèt la bay pwoblèm, m panse ke nou ka pran l konsa. Wè. Non, se domaj, paske m te konekte sou òdinatè a lè sa a, e ou te nan premyè faz la. Ok. Sa w vle fè, ou vle rekòmanse sou telefòn nan ankò oubyen? Non, ok, ban m jis eseye sou telefòn nan, epi si sa pa mache, w ap rele m nan youn de minit. Ban m jis eseye. Ebyen, ok. Sou, Ok, ya, ok. Ok, ok. Ti Babouch sou bon vibe, oh! Chak samdi, 1 è. Yes! Hey! Ti Babouch sou bon vibe se yon show Facebook ki pase sou paj Fleury Walter la. Yeah, uh-huh. Nou gen YouTube tou, wi. Yeah! Fleury Walter TV, uh-huh. Nou toujou gen yon envite, yeah. Pou nou ka fè yon ti bat bouch. Oh yeah! Ou abòne deja, yeah. Ou pataje, yeah. Ou kòmante, yeah. Ou renmen, oh yeah! Pou kontak, ekri nou sou paj Facebook Fleury Walter e Omega Saül. Nan email nou, tibatbouchsoubonbad@gmail.com. Ayy! Yes, e n ap salye Lovena François, bonswa, kòman w ye, anfòm? E mèsi Lovena, n ap kenbe e pwodiksyon show sa, jingle sa, se mwen menm ki pwodui l, e tèks, e kòman m te ka di, vwa, e se mwen menm. E m ap di nou tou, e m gon bagay ke m pote sou paj mwen yo pou nou, se ke e chak mèkredi, m panse, e a 5 è, e n ap jwenn yon, kòman m te ka di, yon titoryèl sou enfòmatik. M gen youn ki deja lanse la sou kesyon klavye. Yon moun, ou ka al sou paj YouTube mwen an, Fleury Walter TV, epi w ap wè titoryèl la, oubyen ou ka tape sou YouTube dirèkteman, e kisa yon klavye òdinatè ye, epi l ap voye w dirèkteman sou paj mwen an. M panse ke sa ap ede n avanse. E nou gon lòt, e nou pral lage la, e mèkredi a 5 è, sa vle di n ap gade èske nou ka kenbe l konsa chak mèkredi, nou lage yon bagay, menm ke nou ta pran tan, nou choute l swa nan wikenn oubyen nenpòt ki lè nou gen yon ti tan. Epi chak mèkredi sou paj YouTube la, al abòne sou li. Paske m vin jije ke m pa ka di n al abòne avèk chanèl YouTube mwen an pou se sèlman lè samdi n ap jwenn yon videyo, ti bat bouch oubyen ribrik Patrick la sou li. Men m panse ke enfòmatik jodi a, anpil nan nou bezwen sa, nou bezwen aprann sa. E m konnen ke gen anpil nan nou tou ki abitye itilize òdinatè tou, men ki petèt gen yon, m te ka di tèm teknik yo oubyen petèt nou pa konnen yo. Men m chwazi pataje sa avèk nou, yon kou gratis. Epi sèl sa n ap fè pou mwen, gratis, yon ti tchèk lè w monte sou chanèl YouTube la, kite yon ti kòmantè pou mwen, pou m ka ankouraje fè plis. Epi yon abòne avèk chanèl la, pataje l, fè lòt moun ankò vin sou chanèl la. M panse sa yo, yo menm, y ap vrèman ankouraje m fè plis. M motive pou m fè yon lòt la, se paske m lage youn, m te prevwa fè yon sèl, men m lage youn epi reyaksyon yo vin mande pou m fè plis ke sa. Gentan gen yon lekòl ki kontakte m, èske yo ka fè kòmsi pwojeksyon avè l nan sal yo? Bon, wi, yo kapab. Wi, yo kapab, yo ka fè pwojeksyon avè l. M panse ke jan m fè l la, li vrèman, kòmsi m te ka di, li vrèman yon metòd daprantisaj. Sa vle di, si w pase l nan yon sal de klas, e ou pa gen twòp bagay pou ou pral ajoute sou sa ke felisite oubyen ke di moun yo al abòne avèk chanèl sa paske y ap jwenn yon lòt bagay. Sa k ap vini mèkredi an, l ap move, l ap move anpil. M swete ke nou abòne avèk chanèl YouTube mwen an. Se kòmsi w te nan yon sal de klas, ou t ap swiv yon kou enfòmatik. M panse ke n ap panse gade kòman ke nou ka pataje konesans yo plis, epi si w abòne sou paj nou, pou pa vrèman regrèt ke w te abòne avèk nou pou jwenn yon bagay kanmenm ki ka ede w. E m panse fason n fè l la, sa ka rive ke w al konpoze nan yon djòb oubyen nan yon enstitisyon, gen de seri de ti, m te ka di, kesyon teknik yo te ka poze w, epi ou ka jwenn yo vrèman nan tutoriel yo, m panse ke k ap ede nou tout avanse. Men n ap eseye kenbe l sou òdinatè, an atandan ke nou petèt chavire l sou telefòn, epi pi devan, aprè nou gen plizyè lòt ankò, n ap eseye gade ke kòman, swa pa yon kesyon yon moun poze nou sou domèn nan, kòman ke nou ka fè, eskize, nou ka chèche e jwenn avèk yo pou nou fè sa. Bon, Wilkinson monte la, men li pa ka kenbe. M sanble ke ap reponn sou telefòn nan ankò, yon fason pou n pa pèdi twòp tan. Men m panse li vrèman enpòtan pou n abòne avèk chanèl mwen, e paj Facebook la, chanèl YouTube mwen. Ban m di w, ban Yo, ou m yon segonn, m sou Ok, ok. M jwenn bout la. Ban m yon segonn. Ok, ou jwenn bout li, ok, yeah. Ya, e wi, m panse ke nou p ap vrèman regrèt ke n te abòne avè m sou chanèl YouTube mwen, sou paj Facebook mwen, m panse ke n ap jwenn bagay ki ka ede nou konstwi tèt nou, sitou nan domèn pa m yo. E m petèt ap travay avèk kèk lòt moun ankò pou nou gade kisa nou ka fè pou plis lòt bagay ansanm, yon fason ke pou n vrèman montre ke jenerasyon pa nou an li menm, se menm jan avèk Ti Bat Bouch, jenerasyon pa nou an li menm, nou kapab tou, nou ka pale, nou ka deside, nou ka petèt pran desizyon ki bon tou. E se pa sèlman lontan, lè nou jèn konsa, yo pa souvan ban nou kote pou n pale. Men gras avèk teknoloji, nou kreye platfòm nou pou nou vrèman mete sa nou konnen deyò e pataje. M panse ke yon konsèy pou nou, se ke rezo sosyo a, sa w vann de li, se konsa petèt anpil moun wè w. Paske imaj ou vann nan, se konsa anpil moun tou konstwi w nan tèt yo. M panse vrèman, anpil fwa nou konn gen yon pakèt bon kapasite nan nou menm, men pouvi ke chak jou, kòmsi nou pa janm petèt vann li, swa sou katye lakay nou oubyen lòt kote, petèt ke gen de moun ki ka petèt te ka vle ede nou nan domèn nan. E jan m toujou di l la, se toujou bat pou nou kòmanse. Depi w kòmanse, kanmenm, e m panse ke w ap vrèman, se kòmansman. Depi w kòmanse, w ap vrèman jwenn kisa ke ou ka fè, oubyen lòt moun ka toujou vin pote sipò avè w. E ban m gade la, e Luckenson ap monte la, èske l ap bon? M espere ke l ap bon. Jodi a ke jan m te di la, nou pral pale de dwa moun. Dwa moun, m panse ke nou pral aprann anpil. Se espesyalite Luckenson Blaise nan kesyon sa a. M panse ke vrèman, entènèt la genlè pa fin ok. Ok. LK, ou tou anlè, men m pa konnen si sa mache. Mikwo fèmen, mikwo fèmen, eseye ouvri mikwo a. Wè, wè, wè. La m pa konnen si w wè epi tande m. Kòrèk, kòrèk. Sof ke, yeah. Ou kòrèk, wi. Non, non, èske gon sousi? Non, pa gen sousi. Non, e sou telefòn ou ye, n ap pran l jan l ye a, wi, m panse. Sof ke gade si ou ka fè tèt la parèt plis, olye de kò a. Ya, ou genlè pou ou pase. Bon, ok, èske la ou plizoumwen wè m? Wè, plizoumwen, plizoumwen, vwala. Yeah. Non, yeah. Yeah, vwala. Enben, ok, donk, m panse si tout bagay ok, nou ka kòmanse. Ta sanble ou pou kò w jodi a. Monchè, gen lontan wi m pou kò m la, Omega mawon nèt, misye nan vakans, bon, petèt ke misye poko stab nan kote ke li ka fè sa. Ok. E misye te tcheke sou nou, men m pa t disponib talè a, but, ok. E Nesma Duprat salye w anpil wi, man, anba live la. E m panse Nesma Duprat enterese avèk sijè sa jodi a. E, ok, ok, ok. Gen Lovena François, la, gen Noël Stenfield, gen Nassaïn Stange, epi yon pakèt lòt moun ankò ki nan live la, gen, yeah, m panse jodi a la nou pral fè yon bèl emisyon. M ap salye tout moun alawonnbadè, bon, espesyalman Noël Stenfield epi Nesma Duprat, paske, bon, Nesma se yon zanmi de longue date, byen ke sa fè lontan nou pa kwaze, sa fè lontan nou pa vrèman pale, men m panse se kanmenm se yon bon zanmi, donk m salye l e m panse l ap jwenn anpil bagay ki petèt ta ka konsène l nan emisyon jodi a. Ok, Wilkinson, m panse ke petèt ke moun yo jodi a la, ou te pase sou plato sa deja, petèt gen de moun ki nouvo. E Wilkinson Blaise, se kiyès, kote l sòti, e kisa l fè, nan ki domèn l ap evolye, e m te ka di l konsa. Bon, e jan w di a, e se pa premye fwa mwen gen pou m entèvni nan Ti Bat Bouch sou Bon Bat, byen ke jounen jodi a nou pa ka pale de Ti Bat Bouch sou Bon Bat ankò, paske m panse nou deja kite kad la, donk se Ti Bat Bouch tou kou. Petèt sou Ayiti. Wi, bon. Monchè, monchè, ou wè, talè, wi, pandan w di sa, ou wè kesyon Bon Bat la, men, li fè anpil pale anpil, gen yon pakèt moun ki pwopoze m ke retire l, retire l. Men, li te kreye konsa, nan sans ke, se pa sa n gen pou n fè anndan l lan. Nou te wè non an pa, nou pa t wè non an konsa. Nou te wè non an kòmsi pou n fè pwomosyon pou Bon Bat. Se ke plizyè jèn ka petèt pase la, men m panse ke lòt jèn yo, lè y al pale de yon lòt jèn nan zòn pa yo, y al di, bon, m te patisipe nan yon ribrik oubyen nan yon emisyon sou Facebook la, ki se Ti Bat Bouch sou Bon Bat, m panse lòt moun sa li menm li pral petèt rechèche ankò e pou l wè ki kote ki Bon Bat la oubyen kisa ki Bon Bat la. Malgre ke yo te etidye l nan jeyografi, men sa etone m menn, kòmsi lè w di yon moun e ou se moun Bon Bat pou l mande w ki kote Bon Bat la ye oubyen ki zòn Bon Bat la ye, eksetera. Men m twouve ke anpil fwa lè moun yo mande m, m mande si yo pa etidye jeyografi menn, paske. Non, non men se yon pwoblèm li ye, lè m di se yon pwoblèm li ye an se sans kòmsi, bon, ou konnen, ke l'on veuille ou non, menm si de nos jours avèk plizoumwen sa n ka note kòm pwogrè nou ta ka konstate, men li rete vrè ke jiske la Bon Bat rete yon zòn ki plizoumwen rekile. Wè, sa vle di, ou konnen, se menm jan gen anpil moun ki petèt fyè lè yo di yo pa ka ekri oubyen lè yo pa ka pale kreyòl. Bon, gen de moun ki fyè lè yo di ke petèt yo pa konn Bon Bat yon kote ki lwen. Alòske pou mwen menm, se vrèman pa byen, se peyi w, sa vle di menm si w pa sòti Bon Bat, depi w se Ayisyen, donk, m pa wè ou sa ka rive w pa konn yon zòn, pouvi ke w pa t vizite l, men m pa wè. Nan de plato, se pi bon plato a sa. Ya, ya, donk, m pa wè gen okenn fyète m ka genyen dèske m ta di m pa konn Bon Bat, oubyen m pa konnen, oubyen m pa konn Mowon, oubyen m pa konn Chanbelan, m ka pa konnen l paske m pa vizite l, men sa pa ka fè yon fyète, petèt, ou konprann, donk, gon pwoblèm konsa nan peyi a, e rejè didantite, donk, tout sa gen dwa alimante modèl e konpòtman sa yo, ou konprann? Yeah. Men bon, apre, se Pierre de Plateau Central. Anfòm? Se domaj, yeah, se domaj, se domaj. Yeah. E n ap retounen, wi, Luckenson, pou n avanse, pou n ka avanse. Wi, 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 wi. Bon, jan m te di, jan m te kòmanse di l la, sa fè deja 1 an, si m pa twonpe m, Sa fè deja 1 an depi ke m te entèvni nan emisyon an. Lè sa a, m pa kwè l te gentan fè tout sa l fè deja yo, men kanmenm, e pou moun ki pa konnen m, mwen se Luckenson Blaise, e jan m renmen di l, mwen se yon digne fils de Bombadopolis, kòm pakou swa akademik tou sa, mwen dabò se sosyològ avan tout bagay. Donk, aprè sosyològ, mwen se jiris tou. Donk, mwen gen yon metriz nan dwa entènasyonal, dwa moun, e ke mwen sanse espesyalize m ladan l. Men malgre tou, m toujou santi m bokou plis sosyològ ke jiris, m pa konn poukisa. Donk, jodi a, kanmenm, dènye fwa m te entèvni nan emisyon an, m kwè n t ap trete yon sijè ki te plis lye avèk dè kesyon sosyal. Donk, jodi a, m ap entèvni sou kesyon dwa moun. Donk, m panse la, m ap bokou plis, m ap fè efò pou m bokou plis jiris ke sosyològ. Vwala, m sonje ke ou t ap di m ke ou plis anvi entèvni nan domèn sa ke lòt la. Wè, wi, bon, wi, men se toujou yon batay, menm a tèt mwen, ou konprann, men m panse kanmenm, e sa p ap retire anyen sou kalite diskou a oubyen sou kalite prezantasyon ke m ap genyen pou m fè jodi a. Men se jis yon batay ki rete entèn. Ou se te dezyèm envite a, e Noël Stenfield se te premye, ou se te dezyèm moun ki te kòmanse. Ah, bon, ok. Ok. Bon, m pa t menm gen enfòmasyon. Mèsi pou enfòmasyon. Kesyon d'examen nan de e moun ki anba live yo. Wi, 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 m dakò. Ok, Luckenson, kisa dwa moun ye menm? Bon, se yon kesyon pou mwen menm, bon, nou kòmanse l konsa, dayè se konsa sijè a lage tou, men bon, e m panse m ap eseye reponn li jan l lage a, epi m ap eseye mwens akademik posib, yon fason pou m panse gen tout kategori moun ki m panse k ap swiv nou, donk m ap fè efò pou m itilize yon langaj ki ap klè pou tout moun e kote tout moun ap ka retwouve yo, poze de kesyon ki se plizoumwen. Bon, dabò pou n kòmanse pale de dwa moun, kisa k dwa moun yo, m panse gen yon ansanm de konsiderasyon nou pa ka pa fè. Lè m di yon ansanm de konsiderasyon nou pa ka pa fè, se petèt de konsiderasyon ki ta ka dòd alafwa metodolojik, si n vle, konseptyèl, tou sa. Men, lè w pale de dwa yon kote, moun yon lòt kote, deba sa m pa pral rantre ladan l, kisa k on moun, kisa k pa on moun, oubyen kisa k on dwa, kisa k pa on dwa. Men m panse plizoumwen nou tout konnen, lè n di dwa, m gen dwa oubyen m pa gen dwa. Yon dwa se kapasite oubyen se posiblite, se, m pa konnen, se kapasite yon moun genyen pou li swa egzèse dwa ka yon defans, jan n di a, se yon bagay, m gen dwa fè tèl bagay, dwa l ka defann yon bagay, toudmenm li ka konfere moun nan yon kapasite pou l fè sa. Sa vle di, si w, nan sans negatif li, si w di m gen dwa pou m fè tèl bagay, sa vle di, m gen kapasite a, e m kapab jwi prerogativ yo, m ranpli kondisyon yo, wè, sa se dwa nan li menm. Epi lè yo pale de kesyon defans lan li menm, ou pa gen dwa fè tèl bagay, sa vle di la, ou pa gen kapasite yo, ou pa konpetan, ou pa ranpli konpetans pou fè sa. Men kounye a la, lè n ap pale de dwa, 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 nou ka pale de dwa sou yon pwen sibjektif oubyen dwa nan yon dimansyon objektif. Lè n ap pale de dwa sou plan sibjektif la, se lè n ta ka di se moun, se dwa moun genyen. Wè, se lè yo ap pale de dwa moun. Pa egzanp, m gen dwa pou m chwazi yon moun pou m marye. Wè, m gen dwa pou m chwazi fè yon biznis. M gen dwa pou m konpòte m jan m vle, depi jan m ap konpòte m nan pa deranje lòt moun oubyen pa deranje règ jeneralman ki admiz nan sosyete a. Sa se dwa sibjektif. Men nou gen dwa tou nan sans objektif tèm nan ki plis vize kòmsi lwa, dwa pozitif. Wè, sa vle di, gon dwa, m pa konnen, dwa fiskal, e dwa ki konsène kesyon elektoral, sa se règ, oubyen dwa penal, wè, e dwa sivil, sa yo se de dwa nan sans objektif tèm nan, se kote kòmsi se ansanm de règ, ansanm de nòm, wè, ki lejislatè a li menm li prevwa pou kapab reji sosyete a. Men an reyalite, ant de nosyon yo, pa genyen vrèman yon, pa gen opozisyon. Youn konplete lòt, kit ou pran l sou pwen sibjektif oubyen sou plan objektif la. Men pou n pale de kesyon dwa moun yo, e nan yo menm, nou plis ap refere nou a kesyon dwa sibjektif yo, wè, dwa moun yo, ki kote yo sòti, ki, poukisa kounye a la a, dwa moun nan se youn nan bagay ou plis tande pale atravè lemonn, nan peyi nou, m panse jan de kesyon sa yo kapab ede n ale pi lwen. Bon, lè pou n pale de dwa moun, dwa moun yo se yon ansanm de, m ta ka di dispozisyon, se yon ansanm de mezi ki pran atravè entènasyonal la, wè, pou kapab non sèlman pwoteje moun nan li menm, wè, e pou kapab, m ta ka di, evite yon ansanm de, yon ansanm, sa m te ka rele, yon ansanm datent avèk diyite moun. Men kounye a la, poukisa y ap pale dwa moun? Ki kote vrèman dwa moun yo soti? Gon aspè filozofik ke m pa pral konsidere. Men m kapab di kesyon dwa moun nan sitou, li pral pran tout esò li aprè Dezyèm Gè Mondyal la. Oke? Ou kapab wè nan lekòl nou te etidye gè mondyal, men nou te raple n ke Dezyèm Gè Mondyal la, ebyen, aprè oubyen pandan Dezyèm Gè Mondyal la, yo konstate te ke te gen yon pakèt atwosite, wè, n ap pale n de kesyon kan de konsantrasyon, kantite moun ki mouri, moun ki ekstèmine, tou sa. Ebyen, nou sonje aprè Premyè Gè Mondyal la, te genyen la fameuse SDN, la Société des Nations, hein, la Société des Nations, li menm, youn nan misyon li te genyen, se pou te evite genyen yon lòt gè mondyal. Men, swit avèk Dezyèm Gè Mondyal la, te vin genyen yon konsta, le constat c'était que Société des Nations an, li echwe, li depase, ebyen, yo te vin wè nesesite pou yo mete sou plas l'Organisation des Nations Unies, ONU, hein. Ebyen, avèk miz, m ta ka di, o pwen de Nasyonzini an, youn nan misyon Nasyonzini pral genyen, youn nan objektif li, se travay pou pwoteje dwa moun atravè tout kote nan mond lan. Poukisa yo pral travay pou pwoteje dwa moun atravè tout espas, tout kwen nan mond lan? Se paske yo te konstate ke Leta a nan li menm, jan l egziste a, n ap pale de Leta an jeneral, pa rapò ansanm avèk lèzanbisyon politik e ot, Leta a li toujou sijè a vyole dwa moun. E yo konprann ke kesyon vyolasyon dwa moun nan, se yon bagay Leta a li toujou gon yon pa de responsablite. Ebyen, pou genyen yon, kòm Leta a toujou gen yon pa de responsablite nan kesyon vyolasyon dwa moun nan, ebyen Nasyonzini, atravè diferan ògàn li, wè, gen, li pral pran yon ansanm de tèks, youn nan premye tèks pou pwoteje dwa moun, pou fòse Leta yo pran dè mezi pou kapab pèmèt moun evolye, viv nan yon anviwònman, m ta ka di ki sen, yon anviwònman ki favorab avèk evolisyon l. Men sa, youn nan premye tèks nou pral genyen ki nan kesyon dwa moun, se, n ap pale nan kad onizyen an, n ap pale de Deklarasyon Inivèsèl dè Dwa de Lòm. Oke? Deklarasyon Inivèsèl dè Dwa de Lòm nan, youn nan pwoblèm li genyen, se ke, se pa yon, lè m di pwoblèm nan, se paske se yon deklarasyon li ye. Paske lè nou sou yon plan jiridik, wè, lè w pale de yon deklarasyon, yon deklarasyon, li pa kontrenyan. Wè, si m fè yon deklarasyon la, deklarasyon m fè a, m pa ka fòse ankenn moun obeyi, se la, se le bon vouloir, se la volonte. Wè, deklarasyon an, se vre gen yon pakèt eta, wè, ki apwopriye yo de deklarasyon an, men li pa t fè yo ankenn, yo pa t gen ankenn devwa vrèman, ankenn obligasyon pou yo respekte dwa ki te prevwa nan deklarasyon an. Ebyen, kòm yo pa t gen ankenn obligasyon pou respekte sa ki di nan deklarasyon an, Nasyonzini, yo pral travay nan yon premye moman pou yo kapab vini avèk lòt tèks ki kontrenyan, lòt tèks ki pral mete Leta fas avèk obligasyon l, yon tèks ki pral mete Leta fas a devwa l, ki pral oblije Leta a poze dè aksyon. Youn nan tèks nou kapab pale nan sans sa a, se sa nou rele, se, m kwè se PIDCP, PIDCP a se Pak Entènasyonal Relatif o Dwa Sivil e Politik. Wè, Pak Entènasyonal Relatif o Dwa Sivil e Politik la an 1966, bon, se yon tèks li menm kote anpil leta pral ratifye l, ebyen tout leta sa yo ki ratifye tèks sa a, se yon ansanm de mezi ki te deja prevwa nan Deklarasyon Inivèsèl dè Dwa de Lòm nan, ki gen yon fòt pòte moral e politik, menm si l pa kontrenyan, kounye a, yo pral tradui, yo pral ensere ansanm de dwa sa yo ki te deja previ nan deklarasyon, d'une part, nan PIDCP a, ki se Pak Entènasyonal Relatif aux Droits Civils et Politiques, ebyen, tout Leta ki pral ratifye pak la, ebyen, l pral gen obligasyon pou l mete ansanm de dwa sa yo an aplikasyon. Lè n ap pale de dwa sa yo, se lè n pale de dwa sivil, nou kapab di dwa pou moun nan marye, dwa pou moun nan chwazi libreman domisil li, kote pou l rete, dwa pou moun nan kapab pwofite de tout sa sosyete l ka ofri l, m pa konnen, kòm byennèt, dwa pou moun nan vote, dwa pou moun nan kandida nan eleksyon, genyen dwa a la vi tou. Moun nan dwe kapab viv san ke pa gen ankenn otorite, m pa konnen, ankenn sijè, pa sijè ankenn otorite, ankenn, m pa konnen, moun kèlkonk ki ka deside paske ou se Walter ou pa deside viv jounen jodi a m ap mete fen nan vi w, kote moun nan gen libète relijyon tou, kote moun nan li pa, ou pa ka pèsekite l pou kesyon relijyon l, ou konprann, swa tou genyen menm lwa tou ki pwoteje moun nan pa rapò avèk oryantasyon seksyèl li, paske de nos jours, Nou wè anndan peyi nou gen anpil pèsekisyon fas a dè moun, nou tande kesyon LGBT, wè, e masimadi, donk moun sa yo, yo jiskaprezan anndan sosyete nou an, yo gon fason yo wè yo. Men anndan Pak Entènasyonal Relatif o Dwa Sivil la, moun nan kapab deside pou kò l. Se pa sèlman aspè sa a, m di w dwa moun nan genyen pou l al lekòl, wè, dwa a ledikasyon, dwa moun nan genyen pou l gon idantite, sa vle di, pa egzanp, NESMA, ki se ofisye deta sivil, donk, se yon, li menm li k ap patisipe nan reyalizasyon dwa sa a tou antanke ajan de leta. Wè, lè yon timoun fèt, ebyen timoun sa a, li pral kapab, fò l gen yon aksè a lidantite, aksè a lidantite a l ap kòmanse apati de yon ak de nesans. Wè, ak de nesans lan, timoun nan anrejistre. Apati de ak de nesans lan, timoun nan l ap kapab jwi plizyè lòt dwa. Pa egzanp, si n pran dwa a ledikasyon, si jounen jodi a ou gen yon timoun ki pa gen ak de nesans, pa gen yon lekòl k ap vle pran l. Wè, gen lòt peyi, si timoun nan pa gen ak de nesans, li p ap ka al lopital. Timoun nan p ap ka patisipe nan yon seri de lòt aktivite, ensidsuit. Sa a se dwa sivil e politik yo ki vin kontrenyan. E non sèlman sa, kounye a la vin genyen yon lòt pak ankò ki se pak entènasyonal e relatif aux droits sociaux et aux droits économiques, sociaux et culturels. Sa a li menm li plis vize de dwa ki pa dwa sivil, pa kesyon vote, pa kesyon eleksyon, pa kesyon idantite, men se lòt kesyon ki gen rapò avèk ekonomi, ki gen rapò avèk aktivite sosyal, wè, ki gen rapò avèk kilti. Youn nan egzanp nou ka pran, nou konnen nan peyi nou, lè n ap pale de kesyon sekirite sosyal, bagay sa pa egziste. Travay, se tout dwa sa yo ki pote pou moun nan ka jwenn travay, pou moun nan pwoteje pa yon kouvèti sosyal ki vrèman byen jere, e dwa tou pou moun nan li menm, li jwenn travay ki disponib, e non sèlman pou l travay, men fòk li gen yon salè ki desan, wè, dwa pou moun nan gen pou l jwenn yon lojman, sa se yon dwa sosyal li ye, e di, li pa ta, li se pa yon bagay ki bon pou yon moun pa gen yon kote pou l rete, leta ta sipoze akonpanye moun yo nan yon ansanm de bagay konsa, sa e dwa sosyo, ekonomik e kiltirèl yo. Men kounye a la, youn nan pwoblèm ki pral genyen, se ke lè n pale de dwa sa yo, dwa sosyo d'une part, e dwa politik, sivil e politik yo d'autre part, gen moun ki pale de yon kote dwa kreyans epi dwa libète. Sa k dwa kreyans yo? Dwa kreyans yo, se de dwa kote pou yo reyalize vrèman, fòk Leta entèvni. Wè, si n pran pa egzanp, kesyon asirans sante. Mwen menm m pa ka di pou kò m m ap bay tèt mwen asirans, m p ap ka peye l. Men Leta li menm, li ta dwe pran mezi pou sa. Si n pran gen de moun ki nan lari, ki pa gen kote pou yo rete, ebyen Leta, pou moun sa yo, sitiyasyon rezoud, Leta ta dwe entèvni, pa egzanp, pou l kreye de lojman sosyo, kote moun nan petèt ka lwe kay la, menm si m pa konnen a 1000 goud pa mwa, yon egzanp banal, 2000 goud pa mwa, sa yo se entèvansyon Leta ka fè. Lòt entèvansyon Leta ka fè tou, si jounen jodi a m ap travay, fòk Leta pran mezi pou moun kote m ap travay la pa ka annik rete, paske l pa renmen fòm tèt mwen, li revoke m. Èske w konprann? Sa vle di, pou dwa sa yo garanti, se Leta a ki pou pran mezi. Men gen lòt dwa tou, yo rele yo dwa libète. Dwa libète yo, se dwa sivil e politik yo. pou yo akonpli, fòk Leta a pa entèvni ditou, fòk Leta a mete l sou kote. Sa vle di, Leta a pa gen dwa di m ni a ki laj pou m marye, ni ak ki moun pou m marye. Wè? Leta a pa gen dwa di m, pa egzanp, ki relijyon pou m ye. M ka katolik, m ka vodouyizan, m ka nenpòt bagay. Se mwen menm ki konnen. Men, talè, wi, e sa ki di, pa egzanp, yon fi dwe marye a 21 an ou konsa, oubyen m pa konn si yo te Non, pa dwe, pa dwe, pa dwe. Pa egzanp, sa nou la, men li pa obligasyon. Non men sa k rive, tankou pa egzanp, sa se bokou plis dwa sivil, men dwa sivil tou ki ale nan menm lespri m ta ka di dwa entènasyonal ke Leta ratifye. Pa egzanp, si n pran majorite a, se Leta ki fikse l, wè. Leta li menm li fikse majorite a a 18 an. Men yo di w avan 18 an, menm si moun nan gen 18 an, gon seri de desizyon pou l pran nan sans sa a, nan ale nan aspè maryaj la. Gon seri de desizyon pou l pran, fòk pa egzanp, menm si l majè a, paran l ka opoze, pa egzanp maryaj la. Men yo di w, pa egzanp, fi a, aprè 20, apati de 21 an, menm si paran l pa vle, li ka marye. Èske w konprann? Wi, menm jan tou, e fi a li menm, e pa fi a, gason an, se apati de 25 an, menm si paran l ta opoze. Men sa yo, yo menm, yo pa entèdi moun nan marye avan sa. Yo di, lè fini, menm si paran an opoze, yn fwa ke moun nan majè, sa pa vle di maryaj la pral anile tou. Oubyen menm si nou ta rive nan sitiyasyon konsa, maryaj la ta anile, men l ap pwodui dè zefè. L ap pwodui dè zefè, pouvi ke moun yo, yo majè epi yo te bay konsantman yo. M pa konn si w konprann. Donk la a, se yon aspè ki bokou plis lye avèk dwa sivil, men jan w di a, aspè dwa moun nan, li la tou. Ou konprann? Li la tou. Donk, ansanm de dwa sa yo, ki se dwa moun yo, Leta a, atravè Nasyonzini, nou gen pran angajman pou fè dwa sa yo tounen yon reyalite. Men menm jan n gen de dwa ki bokou pli jeneral, m ap pale w de PIDES, Pak Entènasyonal Relatif o Dwa Sivil e Politik, Pak Entènasyonal Relatif o Dwa Ekonomik, Sosyo e Kiltirèl, men nou gen lòt dwa tou ki plis kategoryèl. Lè m pale de lòt dwa ki kategoryèl, se de dwa ki pwoteje yon seri de kategori de moun byen detèmine. Pa egzanp, nou genyen Konvansyon entènasyonal relatif o dwa dè zanfan. Ou wè, sa a, se yon tèks ki prevwa yon ansanm de prerogativ, yon ansanm de dwa ke timoun nan ta dwe jwi. Pa egzanp, dwa a ledikasyon. Ou wè, jounen jodi a, yon moun ki fè yon timoun, li pa mete l lekòl, ebyen, gen matyè pou, m pa konnen kominote a oubyen pou, si m pa konn, depandamman de pou kisa moun nan pa met timoun lekòl la, men m ka di tou nan sans ki pli laj, nou kapab fòse Leta mete plis lekòl pou timoun yo ka al lekòl, paske si w pran dwa a ledikasyon, se yon dwa kote jwisans li ka pèmèt timoun nan kab jwi yon pakèt lòt dwa. Pa egzanp, si n pran dwa a ledikasyon, yon timoun ki pa edike, l ap gen dimal pou l aksede a mache travay la, ki pa gen yon pwofesyon, wè, ki pa aprann yon metye, l ap gen dimal pou l aksede a mache travay la. Donk, dwa a ledikasyon an, li kapab pèmèt timoun nan jwi yon ansanm de lòt dwa, menm jan tou dwa a lidantite, gen dwa tou timoun nan li dwe rete tout tan sa posib avèk paran biyolojik li. Se yon ansanm de mezi konsa ki vize pwoteje timoun yo. Menm jan tou, gen dwa, gen yon konvansyon Ayiti ratifye ki pwoteje moun andikape yo. Èske w konprann? Paske ki sa k rive, se ke moun andikape yo, yo se yon kategori ki trè espesifik. Donk, fòk yo genyen de lwa ki espesifik avèk yo menm. Se menm jan mwen menm, talè a m sot fè yon tweet kote ke m sot ap pase yon ti tan, sa fè yon ti tan, Kwadèmisyon, gon pon ki fèk inogire, men lè m ap gade, an matyè daksesibilite, pon an se zewo. Poukisa? Paske w ap wè, jounen jodi a, ou pa ka fè yon pon an 2022 kòmsi pou pa prevwa ankenn mwayen pou yon moun ki gon sitiyasyon, ki an sitiyasyon dandikap, pou yon moun ki gon mobilite redwit. Sa vle di, Leta pa rapò avèk mezi, pa rapò avèk tèks li adopte alafwa entèn e ekstèn. Menm aksè yo kite pou pyeton an tou, kòmsi yon moun ki nòmal la tou, li pa, li pa. Bon, vwala. Vwala, men plizoumwen, on pyeton plizoumwen ka debouye l, men sou, pou mwen menm nan lojik pa m, on moun ki, pa egzanp, sou yon chèz woulant, on moun ki andikape, li oblije pran menm wout avèk machin yo. E nou konprann kòman moun kondwi an Ayiti, nou wè avèk ki danje moun sa yo ekspoze. Donk pou mwen menm, se vre. E se konsa l ye nan tout kot nou yo. Yon moun ki andikape sou chèz woulant lan, e menm kote avèk machin yo, li sikile. Se, wi, m ka konprann. Bon, m ka konprann ke pou de wout ki fèt, m pa konnen depi konbyen ane, bon, pwoblèm sa pa t poze. Men si kounye a nou nan moman, nan peryòd modèn nou ye a, m pa konprann ke yon wout ap fèt kòmsi pou pa prevwa yon espas pou ki vrèman rezève pou moun ki andikape. Menm enstitisyon yo tou nan sa ki modèn yo. Pa egzanp, si yon moun andikape, li pa ka sikile anndan enstitisyon pou l regle yon bagay pou tèt li. Enben se sa, e se sa k fè w ap wè yo di w, m wè m sot itilize yon konsèp la, m pale de moun ki an sitiyasyon dandikap. Lè m pale de moun ki an sitiyasyon de andikap la, paske moun ki andikape a, se pa, li, wi, li gon sitiyasyon de andikap. Poukisa? Se paske anviwònman an pa adapte avè l, ou wè? Paske yon moun ki ta yon bon andikape sou yon chèz woulant, n ap pale an matyè daksesibilite, Si tout wout yo te fèt byen, tout wout yo te gen espas yo prevwa pou moun sa yo, moun nan pa t ap andikape ankò. Lè m di moun nan pa t ap andikape a, se pa ke li pa t ap gen pye ankò oubyen li t ap manke, se pa ke li pa t ap manke pye a, li t ap toujou manke l, men manke pye a pa t ap anpeche l kòmsi sikile libreman, regle afè l jan l vle. Èske w konprann? Sa vle di, la a, nou kab konprann ke moun nan, se pa nesesèman andikap la k pwoblèm nan, men se ke se anviwònman an ki pa adapte. Moun sa a ki nan sitiyasyon l ap viv la, al mete l nan yon lòt anviwònman, ebyen l p ap gen menm pwoblèm yo, l ap ka regle afè l, li p ap depann de lòt moun. M pa konn si w la. Ya, e, wi. Genlè m te pè, genlè yo te pèdi, m pa, paske mwen m pa t tande w yon moman. Monchè, m t al fè yon chanjman kouran la, men. Ok, ok, ok. Wi, m t ap, pa de pwoblèm. M t ap di ke, pa egzanp, moun nan nou di ki rele andikape a, se nan anviwònman l ap viv la ki fè andikap la vin kòmsi andikap la vin parèt. Sa vle di, moun nan te gen dwa te sou yon chèz woulant, tèlman gen yon, li gen aksesiblite, li pa menm bezwen yon lòt moun, li pa depann de ankenn moun. Tout kote l prale, l ap, yo prevwa sa pou li. Se sa k fèt nan yon pakèt peyi, men m ka konprann ke de wout ki fèt trè lontan, gon seri de pwoblèm yo pa t teni kont de yo. M ka konprann yon seri de batiman. Menm nan otobis, menm nan otobis tou kounya la, yo mete aksè pou moun sa yo. M ap gade de seri de otobis kounya la ki fèt, si moun nan ka kondwi, e se ke se de seri mouvman ke l pa ka fè, si l ka kondwi, menm ke l sou chèz woulant lan, depi l ka kondwi, gen machin menm kòmsi ki fèt pou sa menm, gen bagay ki desann, ki vin pran l, ki pran l tankou yon charyo, mete l anlè, epi l chita, nòmalman, epi l mete chèz li akote l oubyen dèyè l, gaz kole. Wi, non, men se sa, sa vle di, nan kesyon aksesiblite a, se yon pakèt pwoblèm. Petèt gen de nivo nou pa ka bay tèt nou manti. Ayiti gen yon ansanm de bagay ki jiska prezan pa posib, men si n pran yon pon ke Japon finanse, m pa kwè se Japon ki deside pa mete yon aksè pou moun ki andikape. Sa vle di se petèt moun k ap mande pou nou yo, wè, oubyen moun k ap defann nou yo ki defann nou mal. Se domaj. Sa vle di, m panse sa montre tou. E sa k rele koutay la, wi, nan tèm timoun yo, koutay. Bon, sa petèt tou moutre nesesite ki genyen pou n vote de moun ki eklere, wè, pou n chwazi de moun kòmsi ki eklere, ki ka vrèman defann enterè nou. Paske mwen menm, sa se m di kèt, kòman yo fè fon pon an 2022 epi se sa pou yo remèt? Non, men se yon pwoblèm. Se menm jan, ann fè parantèz sa tou sou Bonbad tou, se menm jan Bonbad tou. Nou gen kouran tout jounen, tout lannwit, epi lari a fè nwa. Se moun k ap deside pou nou, se moun ba yo. Se sa, se sa. M pa konnen kòman kesyon kouran jere Bonbad, men m pa konnen lameri antanke leta e lokal, nan nivo lokal li, yo ta ka, m pa konnen, se vre, anpoul yo lè y ap limen nan lari a, yo gon kou, men kou a l ap pataje ant meri avèk konpayi k ap founi kouran an. Petèt lè konpayi a ap founi kouran, gen sa k rele ekstènalite, gen ekstènalite negativ, pozitiv, donk la nou plizoumwen nan ekonomi, men menm jan popilasyon an li menm, li kapab jwi de ekstènalite pozitiv yo, ou wè, sa vle di, si gen kouran la nan tout kay yo, nou pa ka di se moun yo ki pou ta peye anpoul ki nan lari yo, kouran ap boule a, se moun yo ki pou ta peye l, nou pa ka di sa, ou wè, sa vle di se tout sa ki genyen kòm pwoblèm. Donk, nou konprann ke dwa moun yo, yo vize. M twouve ke, pandan w ap pale de sa tou, m twouve ke nou se yon pèp ki vrèman saj, man. Kòmsi, gen yon pakèt bagay ki pa ban nou pwoblèm menm. Vwala, vwala, vwala. Gen twòp bagay ki pa ban nou pwoblèm. Sou menm pwen sa w t ap di a, wi, pwoblèm nan egziste paske lè n ap pale de dwa moun yo, an jeneral, se yon ansanm de dwa ki prevwa nan yon ansanm de tèks entènasyonal, se yon ansanm de dwa tou gen de leta ki ensere yo nan dwa entèn yo. Pa egzanp, si n pran konstitisyon ayisyèn nan, ok, konstitisyon ayisyèn jiska prezan, pou mwen menm, ki p ap aplike la, men se li menm nou gen kòm referans. Wè, se li menm nou gen kòm referans. Si n pran l, w ap wè li fè referans avèk Deklarasyon Inivèsèl dè Dwa de Lòm. E di, pa le fèt ke l fè referans a Deklarasyon Inivèsèl dè Dwa de Lòm, ebyen, tèks Deklarasyon Inivèsèl dè Dwa de Lòm nan, ki prevwa tout dwa l prevwa yo, an konfòmite avèk diyite moun, ebyen, se yon tèks ki genyen, ki obligatwa pou Ayiti, paske, ebyen, gon referans e konstitisyonèl ki baze sou li, konstitisyon an li ale nan menm filozofi oubyen nan menm lojik avèk Deklarasyon Inivèsèl dè Dwa de Lòm nan. Men kisa m ta pral di w, menm si se dwa, nou dwe konprann ke dwa moun yo, yo p ap rive efektif tout bon vre si nou pa genyen dabò yon popilasyon ki konsyan, wè, yon popilasyon ki, lè m di ki apt a egzije de Leta a, ebyen, dè zefò pou kapab fè tout dwa sa yo ke peyi a siyen atravè dè konvansyon vin tounen yon reyalite. Sa vle di, se pa paske Leta a li menm li fonksyone jan l fonksyone a, sitou Leta ayisyen, pa gen yon Leta ki efikas a 100 pou 100. Sa a, se manti. Si gen yon moun ki di w, menm si w tande l te Leta ameriken oubyen Leta etazinyen, jan mwen renmen di l, menm si l te Leta fransè, pa gen yon Leta ki efikas a 100 pou 100. Men, dayè, tout gen Leta ki pi mal ke lòt. Pa egzanp, si n pran Leta ayisyen, yon Leta m ta ka di san koutcha. Donk, si nou rete an de janti sitwayen, ebyen, anyen p ap fèt. Dayè, nou wè olye n ta avanse, se bak n ap fè. Ou wè? Sa vle di, jounen jodi a, si n pran sa n ka rele dwa a lavi, dwa a lavi, se yon dwa ki pa respekte. Moun mouri nan lari tankou chyen. Ou wè? Sa vle di, w ap wè dan de peyi ki tèlman ale lwen, yo prevwa de dwa, yo prevwa de tèks, wè, de lwa ki pou pwoteje menm lèzwazo, lèzanimo. Jounen jodi a, avèk, apati de kovid la ki te genyen an Frans, ke mwen menm m te viv yon bon pati ladan l, e te etidyan, men w ap wè, yo bay moun yo, gen de, kòman yo rele sa, gen de bagay la, kòmsi, gen de posiblite yon moun genyen pou soti, kòman, de, bon, m pa vrèman sonje tèm nan, men, malgre gen restriksyon, malgre gen konfinman, a yon moman done, yo bay de moun posiblite pou yo sòti pou y al adopte chyen. Poukisa? Paske gon pakèt moun ki t ap mouri epi lè sitou de pèsòn aje, chyen yo lage nan lari a. Wè, sa vle di lè chyen yo lage nan lari a, li vin poze kòmsi yon pwoblèm de sekirite piblik, li pa bon kòmsi machin ap kouri epi chyen ap pase devan machin menm jan reyalite pa nou, sa k ka koze dè aksidan, epi sa k ka mete lavi chyen an danje tou. Ou konprann? Men nou menm, w ap wè nan reyalite pa nou an, lavi nou pa enpòtan. Jounen jodi a, ensekirite tout kote, tout kote ou pase nan peyi a. E, bon, sa vle di si nou menm nou anvi toujou, m pa konnen. Se E sa k di la, nou pa menm konn kiyès k ap dirije nou. Nou pa konn sou ki prezidan n ye la. Bon, tout moun gon enkyetid la pou 7 fevriye. Sa vle di tout moun la, tout moun la poko konnen semèn lendi si yo pral travay, tout moun pa ka planifye randevou jiska samdi. Ou konprann? Enben, se sa, se sa, se sa. Se yon peyi konsa. Petèt ka fè w pou randevou nan semèn nan oubyen wikenn nan. Men, sa vle di tout moun la gon sèl enkyetid la lendi. Tout moun pa konn kòman lendi a. Enben, vwala, se konsa peyi a fonksyone. E gon bagay m pral di w ki trè enpòtan, m panse pa rapò avèk moun k ap tande n yo, n ap pale de dwa moun, gon presizyon pou m pote tou. Presizyon m dwe pote a, se ke lè pa egzanp, yon nèg, e lè n ap pale de pwoteje dwa moun, pwoteksyon dwa moun nan, nou ta ka poze kesyon, pwoteje dwa moun nan kont kisa? Oubyen kont ki moun? Ou wè? Ebyen, pwoteje dwa moun nan, lè yo pale de pwoteksyon dwa moun, lè y ap pale de pou pwoteje dwa moun, se pwoteje dwa moun nan kont Leta. Se kont Leta. Paske lè y ap pale de vyolasyon dwa moun, se de Leta yo vize. Lè yo pale de Leta, bon, m pa pral nan defini Leta pou moun la, oubyen di kisa Leta ye. Men m panse, lè yo pale de Leta, pa egzanp, yo pale de Leta atravè tout ògàn li. Lè m di ògàn, pa egzanp, si w pran yon ajan lapolis, ebyen, li reprezante Leta. Si, pa egzanp la, yon polisye, pou yon rezon pa l, li ta kenbe w nan lari a, li sapate w la, ebyen la, Leta dirèkteman enplike atravè ajan li ki se yon ajan de polisye. Ebyen, si n pran yon ajan nan lame a, si n pran yon fonksyonè nan administrasyon piblik la, si kounye a la, yon moun, pa egzanp, vwala, yon moun nan DGI, nan dwàn nan, yon moun k ap travay pou Leta, se Leta e sè zògàn. E menm jan tou, si n ta pran prezidan de la Repiblik la, si n ta pran yon depite ki fè yon bagay, paske l se depite, l panse l ka fè nenpòt ki bagay, ebyen la, gon pwoblèm, paske li menm, li, vwala, ebyen, sa m ta pral di, se ke, si pa egzanp, yon sitwayen rale zam li, li tire yon lòt sitwayen la, yon moun ka di m, men sitwayen an, se pa Leta l ye, li p ap travay pou Leta, li pa yon polisye. Men poukisa nou di Leta responsab? Ebyen, kisa k genyen, se ke nan menm kesyon dwa moun yo, Leta genyen dè obligasyon. Ok? Obligasyon Leta genyen, Leta genyen obligasyon pou l respekte li menm. Leta gen obligasyon de respekte, Leta gen obligasyon pou l respekte dwa moun yo. Ok? E non sèlman l gen obligasyon pou l respekte, men l gen lòt obligasyon pou l pwoteje tou. De la dekoule de l'obligation de faire respecter. E di Leta dwe respekte, men l dwe fè respekte dwa moun tou. Epi lòt obligasyon l gen, l gen obligasyon kòmsi pou l mete yo an èv. Pa egzanp, Poukisa jounen jodi a, on nèg ka rale zam li, l tire on nèg? Se paske l konnen pa gen yon sistèm jidisyè ki fò k ap ka trennen l pou l al reponn kesyon. L ap jwi de enpinite. Ebyen, si nèg la te konnen, si l rale zam li la, pou li tire on nèg, kote l tire nèg la, gon ajan lapolis, m pa konnen, gon popilasyon ap gentan met men sou li, y ap remèt li lajistis. E lè yo remèt li, l ap jije, l ap kondane pou l pije pèn ki prevwa pou krim li fè a, ebyen m ba w garanti moun yo, ou t ap toujou jwenn moun ki ka toujou tire yon moun. Men anvan yon moun kòmsi tire yon moun 17 fwa, wè, paske l konnen li kapab kouri si l fè yon dad, lè w gen yon leta ki toutouni, Donk, ou kapab konprann ke nenpòt sitwayen panse l ka fè nenpòt lòt sitwayen nenpòt ki bagay e li fin fè l, li vire dèyè l, li p ap enkyete, l al dòmi lakay li. Se kòmsi se yon nèg ki sot pran losti. E ankò, si lè l fin fè l la tou, li met, li met, li fè tout moun kouri, tankou gade nan yon sitiyasyon de pè nou tout ap viv la la. Sa vle di, olye kounye a la, se yo pou vwala, vwala, sa vle di, nou pa vrèman Se konsa, se. Men se sa m pral di w, sa vle di, a chak fwa ke Leta pa pran mezi pou evite nenpòt ki moun pote atent a dwa yon lòt moun, Leta li responsab. Paske se Leta ki dwe menm pran mezi pou evite yon seri de bagay fèt. Non sèlman li menm li pa dwe fè yo, yon polisye pa gen dwa tire yon moun, Wè, men, la nou pral, nou pa pral antre nan lòt kesyon, lejitim defans, paske lejitim defans lan, li gon pakèt, mwen m pa avoka, wè, m pa avoka, men, plizoumwen, antanke jiris ki gon nivo avanse nan dwa, nou ka konprann tou, e lejitim defans lan, li gon ansanm de kondisyon, gon ansanm de kritè. Si yon nèg rive sou yon polisye avèk yon kouto, pa egzanp, polisye a rale zam li, tire l la, pa gen lejitim defans. Pase fò gen egalite dèzam. Si kounye a nèg ki vin atante a lavi polisye a, se yon zam li gen nan men l tou, polisye a tire l, la a se yon lòt bagay. Èske w konprann? Men n pa pral antre nan deba sa yo ki sa yo ye a, wè. Men, m vle w fè w konprann ke menm jan polisye a pa gen dwa pou l rale zam li pou l tire yon moun, ebyen, Leta a tou, lajistis la, m pa konnen polisye a, li dwe anpeche lòt sitwayen yo kapab fè sa tou. E chak fwa Leta a pa pran de mezi pou evite yon moun kapab fè yon moun nenpòt ki sa l vle, ebyen la, Leta li responsab. Li responsab. Se sa li. Sa vle di chak fwa Leta a pa pran mezi pou l pwoteje nou menm antanke sitwayen, li responsab. Donk, se konsa e sa li menm li pati. Vwala. Wi. Bon. M panse, an gwo, se sa, m pa konnen ou menm, si w gen de kesyon, epi si genyen moun yo tou k ap tande anba chat la, m pa konnen ki kapab poze de kesyon. Se sa, men m panse, plizoumwen, m poko epwize sa m ap ta dwe di yo, men m panse de kesyon ki bokou plis espesifik kapab ede m ale sou de pwen ki plis sible pou m evite fè sa m ta ka rele kòk a lann pou m eseye kouvri tout bagay an menm tan. Pou la, pa gen kesyon non, papa, tout moun yo se bon bagay, kenbe la, kòrèk, e se sa wi moun y ap di la. Sa vle di good job, e gen moun ki nan domèn nou ki anba live la, e nou gen Nico ki salye nou la a, E bon bagay, Resnip Defan ki parèt, epi Love Dean Dupré ki parèt toutalè a. Love na bon bagay kenbe la. Epi n ap avanse. Yeah, m panse ke moun yo edifye la, se yon prèch wi n ap bay la. Se wi amèn wi. Non. Bon, men pa gen pwoblèm si yo estime sa m ap di an enteresan, se byen. Paske youn nan bagay pou konnen tou, pa egzanp, bon, m kapab touche yon lòt aspè menm si pa gen kesyon sou li, se ke n ap pale de kesyon dwa moun. Ann gade Ayiti pa rapò avèk kesyon dwa moun. E m kapab di nou sa, se yon anekdòt. Se yon anekdòt, men li kapab fè nou ri, menm jan l te fè m ri. Men mwen menm, sa te fè m plezi, paske m panse, m toujou genyen kote kritik sa, m toujou genyen sans kritik la. Sa vle di, se pa sa moun ap di k pou fè m plezi sèlman ki enterese m. Paske sa moun ap di ki petèt ka deranje m yo, yo enterese m tou. Paske mwen menm, se pa jan moun wè m ki pral defini moun mwen ye a, men jan moun wè m kanmenm li gon enpòtans. Wè, byen ou mal. Paske kisa k vin rive, se ke m gon zanmi m ki te pataje flyers la, ki te mete l sou stati l epi li di m gon moun ki Ayiti, kesyon lè l wè espesyalis nan dwa moun, li mande èske gen bagay sa an Ayiti? Sa bagay sa yo ap fè? Men, se vre, li gen rezon. Ya men li gen rezon. Paske, kisa ki rive? Li gen rezon an se sans ke kòmsi, kòm ou konprann nou nan yon sistèm kote e ou di bon se vre mwen m son jèn diplome wè pa rapò a de moun kòmsi k ap travay nan kesyon. Ki la lontan tou, k ap frape lontan bò isit la la. Dwa moun sou teren an depi 10, depi 20 tan. Wè? Yeah, yon pakèt òganizasyon. Mwen m ka di m gen apèn 6 mwa m retounen nan peyi. Di kanmenm gon travay m ap fè, men m panse sa n ap fè la li pa san enpòtans. Lè m di li pa san enpòtans lan, se paske plis gen moun ki konn dwa yo, se plis nou kapab atann nou avèk yon sosyete k ap byen fonksyone. Men mwens moun yo konn dwa yo, se mwens tou n ap genyen de moun kòmsi de dirijan iresponsab. Paske jounen jodi a, si n genyen yon popilasyon ki eklere, ki konn dwa l e ki prè tou pou l defann li, enben lè yon nèg ap al nan yon fonksyon politik, L ap reflechi. Poukisa l ap reflechi? L ap reflechi paske l konnen, ebyen, si l vin pran fonksyon an epi l pa ka delivre machandiz la, bagay yo p ap fasil pou li. Bagay yo p ap dous pou li. Men lè n vin genyen kòmsi yon sosyete kote moun yo pa konn dwa yo, moun yo pa konnen vrèman ki sa n ta ka rele atribisyon diferan dirijan a diferan nivo, ebyen, jounen jodi a ou pral genyen kòmsi moun yo ap vote sou de baz, m ta ka di bokou plis emotiv, olye ke kòmsi yo fè de chwa rasyonèl. Ebyen, a chak fwa, kounye a, e nan politik, pa gen eseye. Se domaj a yon moman done m te di n ap eseye avèk yon vagabon. Men nou eseye, nou wè kisa sa vin bay. M pa pral antre nan dinamik pou m al politize. Yo tounen avèk bagay eseye sa ankò la. Non, men, emisyon an, nou pa pale de politik, nou pa antre nan politik, men pou montre w ke chak pwodui w ap eseye. Yeah, men nan esè a la, nou nan esè a la kounye a, gen moun k ap eseye Montana, gen moun k ap eseye lòt yo, gen moun k ap eseye Ariel Henry, sa vle di. Non, men. Ann pran chans. Non, men se sa, nou pa ka pran chans, paske lè w pran chans se ki an je, lè w pran chans se avni pitit ou, avni fanmi w ki an je. Sa vle di, fòk nou gade kiyès ki gen pi bon pwojè a, pwojè ki pi konvenkan an. Se pa paske yon moun ap di de bagay anlè epi n tou di se li menm, wè, ki bagay. Yon moun k ap di de bagay, menm li menm pandan l ap di yo a, li gentan konnen yo pa reyalizab. Epi pou n di se moun sa a pou n sipòte. Men, fòk nou gade, non sèlman moun nan gen yon pwojè. Ou sonje m te envite w sou yon sijè konsa, pou n te bagay? Wi, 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 m raple m premye sijè a. Wi, se sa. Sa vle di, pou n kapab genyen sa k rele pou dwa moun yo vin tounen yon reyalite, ebyen fòk nou genyen de dirijan non sèlman ki vrèman bay moun enpòtans, ki bay moun valè, pe enpòt orijin li, lè m di orijin li an, ket moun nan se peyizan a sandal, kit li te m pa konnen nèg salon a soulye, fòk nou konprann ke tout moun se moun. Wè? Pa gon moun kòmsi sa ka rive pa rapò avèk tèl privilèj yon moun jwi, li ka gen de fonksyon, li ka fè de bagay ki fè l okipe yon plas, m pa konnen, kote moun ap pale de li, kote moun ap gade l, men sa pa fè l plis moun ke moun k ap travay tè a. Wè? Sa pa fè l plis moun ke moun k ap netwaye soulye a. Sa vle di chak moun se moun yo ye. E dayè, youn nan bagay ki genyen nan tèks ki pwoteje dwa moun yo, se batay kont diskriminasyon. Wè, sa vle di, diskriminasyon an, li pa gen plas li. Se pa paske jounen jodi a, nèg la li menm, m pa konnen, se bouwèt l ap pouse, epi pou n panse, li menm, nou ka fè l nenpòt bagay. Men alòske w ap wè, ann Ayiti, se sa l ye, malerezman, se la raison du plus fort. Sa vle di, moun ki, moun m pa konn fè plis bri a oubyen moun ki gen lajan an, moun ki gen zam nan, wè, se li menm ki gen lavwa o chapit. Men alòske se pa konsa l ta dwe ye nan yon leta serye. N ap pale de demokrasi, n ap pale de eta de dwa. Si w ap pale de demokrasi, ou pa ka konsevwa yon demokrasi san pwoteksyon dwa moun. Ou wè? Sa vle di, ou pa ka konsevwa yon eta de dwa san pwoteksyon dwa moun. Kounye a la, si w ap pale de demokrasi, si w ap pale de eta de dwa, fòk ou di m kòmsi, ki sa l. Ou la, ou la, ou la, LK? M pa konn si se mwen k ale oubyen si se Luckenson, but m panse ke fè yon ti check pou n wè kiyès ki la, men m panse m toujou la wi mwen menm. E pa bliye nou gen Luckenson Blaise, n ap pale de dwa moun, kisa dwa moun ye, e nou fon pa e Luckenson deja fè yon pakèt rale sou sa, e m panse ke moun ki nan live la bonè, yo gentan aprann anpil, e ou menm tou ki fenk parèt nan live la, m panse ke w ap aprann tou, e konsa tou ou ka al regade live la pita lè w gen plis tan, epi ou menm ki pral gade live sa a nan pita oubyen ki gen pou gade l swa sou chanèl YouTube nou, m panse ke se yon bèl emisyon k ap fèt jodi a. E se sa ki Ti Bat Bouch sou Bon Bad la. N ap gade kòman le pli souvan si n ka genyen plis moun ki espesyalize nan plizyè lòt domèn e ankò yon fason ke pou nou ka vrèman klere lantèn nou, menm jan ke yo menm yo te pran tan y al lekòl, yo aprann oubyen yo konnen l plis, yo konnen l pi byen. E m konnen pa rapò avèk swa kesyon n ap gen pou n poze yo oubyen jan n ap enteraji avèk yo, sa pral pèmèt ke, eskize, sa pral pèmèt ke yo menm yo teste nivo yo tou. Paske la a, li menm, se yon bèl plato e n ap gade kòman nou konstwi, kòman ke nou kapab rann li plis edikatif yon fason ke pou nou kapab avanse. M konnen anpil nan nou la a, nou se malad ti bat bouch la, men se kontni nou ofri yo ki fè ke jodi a la, yon moun tankou Unico ka chita dèyè telefòn li oubyen tablèt oubyen laptòp li, l ap tande nou chak samdi. E Lovedine Dupré, Francnela Marcellus, e Nesma Duprat, Resnit Defran, e Noël Stenphil, ankò Lovena François, e Nassa Instange, Emmanuus Defranc e Pierre Roslanda. Wi, se moun sa yo ki kòmante nan live la jodi a, men gen plis moun toujou ki ap gade live la, men ki petèt pa reyaji, men kanmenm k ap swiv an silans oubyen swa petèt pandan y ap fè yon aktivite lakay yo, epi yo pwofite ap tande nou, paske li bay posiblite sa tou, pandan ke w ap fè yon aktivite, ou ka toujou ap tande nou. Luckenson Blaise retounen, e m panse ke entènèt misye genlè ap bay difikilte, ap bay trouble. Ban m debloke sa. Ok. M panse ke vrèman nou gon bèl, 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 bèl rale jodi a la. Nou fon bèl, bèl rale. Ou la, ou la LK? Alo? Donk, LK sanble poko vrèman fin repran kap li. Men kanmenm, m panse ke, ya, LK ou la? E si n tande m ap di LK, se ti non zanmi, se Luckenson. Men nou di LK, Luckenson Blaise. E m panse ke mikwo fèmen wi LK, si w ap pale, mikwo fèmen, men si ke telefòn nan pa pèmèt nou, nou ka fini l pa apèl. M panse m ka rele w dirèk. Ok, non, la, dezole, m te pèdi koneksyon, wi. Vwala, vwala. Ou la, se bon? Èske n tande m? Wi, wi, ok. Ou tande m? Sonje kote w te ye? Ya, m tande w trè byen, wi. Ya, ok, wè, m t ap di, fòk nou vrèman, wè, ok, ya, m t ap di fòk nou vrèman sispann fè yon ansanm de konsiderasyon. Wè, pou nou rete nan kesyon dwa moun nan. Wè, wè, vwala, vwala, se bon. Wè, pou nou rete nan kesyon dwa moun nan de manyè, konnen an matyè de dwa moun, kesyon dwa moun, men Etazini sou kesyon dwa moun, Ayiti ratifye yon ansanm de tèks de manyè jeneral epi yon ansanm de tèks m ta kab di ki bokou plis kategoryèl. Lè m pale de tèks kategoryèl, sa vle di se de tèks ki pwoteje yon ansanm de popilasyon byen detèmine. Pa egzanp, nou te pran tèks ki pwoteje timoun, timoun kòm yon kategori sosyal ki gen espesifisite pa l. Yon timoun se pa menm bagay avèk yon granmoun, yon timoun se pa menm egzijans avèk granmoun, etsetera, etsetera. Pa egzanp, nou te pran tèks ki pwoteje fanm, wè, dwa fanm, nou te pran tèks ki pwoteje dwa andikape. Yon andikape se yon moun nòmal li ye, menm jan ak tout moun, men se yon moun sitiyasyon li ye a fè l merite yon atansyon bokou plis soutni. Wè? Se menm jan pou yon timoun ki fèk fèt. Se yon moun li ye, li se yon moun menm jan ak tout moun, men pa rapò avèk matirite l, pa rapò avèk nivo matirite l, pa rapò avèk lefèt ke li fenk fèt. Se yon moun espesyal li ye, li merite yon ansanm de pwoteksyon pou l kapab evolye. Nou brèf. Men, lè n ap pale de kesyon dwa moun, fò n konnen Ayiti li menm, li gen plizyè tèks ki obligatwa pou li, plizyè òganis. Si n pran yon kote, w ap tande m? Ya, m ap tande w, wi, m la, wi. W ap byen pase, wi. Moun yo tande m. Depi m tande w, yo tande w. Wi, Walter, ou la? Yeah, m la byen rèd, wi. E genlè LK gen difikilte avèk koneksyon l lan, m panse ke, yeah, m ap gade kòman ke si koneksyon misye a pa bon, m ap eseye pran misye dirèk nan telefòn nan, m panse, Sa ka fè n ale pi byen nan telefòn nan. Ban n pran ti poz epi pou n refè sa la. Ti Bakouch sou bon vibe. Chak samdi, 1 è. Yes. Hey. Ti Bakouch sou bon vibe se yon show Facebook ki pase sou paj Femi Walter la. Yeah. Uh-huh. Nou gen YouTube tou wi. Yeah. Femi Walter TV. Uh-huh. Nou toujou gen yon envite. Yeah. Pou nou ka fè yon ti bat bouch. Oh yeah. Ou abòne deja. Yeah. Ou pataje. Yeah. Ou kòmante. Yeah. Ou renmen. Oh yeah. nou sou paj Facebook Fleury Walter e Omega Sahel. Nan email nou, tibatbouchsoubonbad@gmail.com. Ay! Ti Babouch sou bon bad, oh! Chak samdi, 1 è. Yes! Hey! Ti Babouch sou bon bad se yon show Alo? Wi, alo? Yeah, ban m rele w non. Ok. Yeah. Pou ki pase sou paj Fleury Walter la. Yeah, uh-huh. Nou gen YouTube tou, wi. Yeah. Fleury Walter TV. Uh-huh. Nou toujou gen yon envite. Yeah. Pou nou ka fè yon ti bèt bouch. Oh yeah. Ou abòne deja. Yeah. Ou pataje. Yeah. Ou kòmante. Yeah. Ou renmen. Alo? Alo? Wi, wi, wi. Dezole, paske, wi, ou tande m? Yeah, m tande w trè byen. Ou tande m ou menm? Wi, non, sa va. Men dezole, paske koneksyon an tèt chaje la. Bon, li pa pwoblèm non, m panse ke nou prèske nan, bon, m ta di ke nou prèske nan fen emisyon an. Moun yo viv anpil. Wi, ou mèt pale. Yeah, moun yo viv anpil de vizaj ou talè a, epi n ap ba yo vwa kounye a. Wè, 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 wi. Alright, yeah. Sa nou oblige. Men sa m t ap di, sa vle di, si n pran ka Ayiti, m ap fè de konsiderasyon epi se pa yon kesyon, m panse n ka fini. Yeah. Mwen konnen nan ka Ayiti, gen yon ansanm de, lè n ap pale de kesyon dwa moun, gen de aspè pou n konsidere. Yon premye aspè ki se nan kad Nasyonzini kote Ayiti ratifye yon ansanm de tèks. E tèks sa yo Ayiti ratifye a, yo fè Leta ayisyen yon ansanm de egzijans an matyè de dwa moun. Men, yon lòt kote tou, lè n gen nan kad ki bokou plis rejyonal, oke, nan kad ki bokou plis rejyonal, e, wi. Ou la, Elka? Alo? Wi, wi, èske w tande m? Yeah, m tande w, m te wè w fè yon ti silans, m pa konn sa k te pase. Wè, la ou tande m? Yeah, m tande w, wi. Ok, m ka pale? Yeah, ou mèt pale. E, m t ap di nan yon kad, sa se nan gon kad entènasyonal epi gon kad rejyonal tou. Kad entènasyonal la, se kote Leta ayisyen li menm, li ratifye yon ansanm de tèks atravè Nasyonzini. Lè n ap pale de Pak entènasyonal dwa sivil a politik, lè n ap pale Pak entènasyonal de dwa ekonomik, sosyo e kiltirèl, lè n ap pale Konvansyon entènasyonal pou pwoteje dwa timoun, lè n ap pale de Konvansyon entènasyonal pwoteje dwa fanm, dwa andikape, tout konvansyon sa yo, yo ratifye nan kad Nasyonzini. Ou la? E non sèlman yo ratifye nan kad Nasyonzini, e pou chak konvansyon sa yo ki ratifye a, gen sa n rele nan kad Nasyonzini an yon komite de swivi. Komite de swivi a, se yo menm ki la a chak fwa pou y ap gade, e pa non sèlman leta sa a li ratifye yon ansanm de konvansyon, men ki swivi l fè de konvansyon yo? Èske reyèlman konvansyon sa yo, yo aplike nan reyalite a? Paske gen lwa yo se youn, ann Ayiti nou gen anpil lwa, wè, men pwoblèm ki genyen se ke lwa yo, yo pa aplike, wè, yo pa aplike a bon esyan. Vwala. Donk, la nou genyen pou chak komite sa yo, pou chak konvansyon sa yo ki sou plas nan kad Nasyonzini, gen sa nou rele de komite de swivi. Komite de swivi yo, yo gen pou yo veye èske dwa sa yo peyi a pran obligasyon pou l respekte a, èske l respekte yo vre? Pa egzanp, pou moun ki vrèman branche sou radyo, nou ta kab tande nan semèn ki sot pase a nan kad Nasyonzini, ebyen te genyen yon, yo t ap evalye Ayiti nan kad evalyasyon peryodik inivèsèl. E evalyasyon peryodik inivèsèl la, m pa pral detaye l, men gwoso modo, m kapab di, se yon egzamen, jan l rele a, kote y ap evalye yon ansanm de peyi pou yo ba yo de pwen an matyè de dwa moun epi evantyèlman fè yo de rekòmandasyon. Ebyen, nou wè dènyèman yo t ap evalye Ayiti, ebyen moun ki te vrèman reprezante Ayiti, se te, ki t ap pran lapawòl nan non Ayiti, se te minis jistis la. E kote minis jistis la, fason l te pale te plis montre ann Ayiti, dwa moun se m pa konnen, dwa moun pwoteje nan dènye nivo. O, se sof te de ti mank ki manke, bagay sa yo, y ap fè efò, y ap fè efò. Men m te estime tou moun ki t ap evalye Ayiti yo, men wi, se de peyi k ap evalye de lòt peyi. Yo te yon ti kras konplezan nan sans ke gon seri de aspè apwofondi reyalite a, yo pa t vrèman bagay. Pa egzanp, youn nan aspè ki te plis, yo te plis rete sou li tou, se kesyon asasina prezidan an, ou konprann? Pase, pe enpòt yon moun ou te ap sipòte oubyen ou pa t ap sipòte yon prezidan, sur le plan senbolik, rantre lakay yon prezidan pou touye l, sa se yon bagay ki grav, se yon bagay pe enpòt moun nan dwe kondane. Ou konprann? Paske pwoblèm nan se pa nan moun nan li an swa, men pwoblèm nan li plis poze avèk fonksyon an. Ou wè? Wè, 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 wè. Asasine yon prezidan yon peyi, se pa yon ti bagay piti li ye, men ke n pa pral antre nan yon ansanm de detay. Sa se nan kad onizyen an. Men, lè n genyen nan kad rejyonal, m pa konn si petèt, evantyèlman, nou konn tande pale de Òganizasyon dè Zeta Ameriken, OEA. Yeah, yeah, yeah. Ebyen, OEA li menm, se yon lòt òganizasyon entènasyonal ke Ayiti manm li, menm jan Ayiti manm Òganizasyon dè Nasyon Zini, ki se yon òganizasyon entènasyonal tou. Ebyen, OEA, Ayiti se manm OEA. Ebyen, OEA, li gen pou misyon pou pwoteje dwa moun tou. Pwoteksyon dwa moun anndan OEA, ebyen, li fèt atravè de enstitisyon. Dabò, gon enstitisyon nou kapab petèt plizoumwen konn tande pale de li, ki se CIDH, CIDH ki se Komisyon Komisyon Entèamerikèn dè Dwa de Lòm. Apre CIDH la, gen yon lòt enstitisyon ankò ki se Cour Interaméricaine des Droits de l'Homme. Ok? E de enstitisyon sa yo, se yo menm ki la. Paske Ayiti non sèlman li ratifye chat OEA, men tou li ratifye Konvansyon Amerikèn dè Dwa de Lòm. Konvansyon Entèamerikèn dè Dwa de Lòm nan li menm, li pa li prevwa komisyon an tou, men li prevwa e sa n kapab rele Cour Interaméricaine des Droits de l'Homme, m kwè syèj li jiske la li Costa Rica. Men, genyen tou e chat OEA ki prevwa sa n ta kapab rele e ki prevwa sa n ta kapab rele komisyon an tou. Non sèlman Konvansyon Amerikèn dè Dwa de Lòm nan prevwa komisyon an, men chat la prevwa l tou. Se sa k fè, gon ansanm de peyi nan rejyon an, lè m pale de rejyon an Amerik la, ebyen, yo ratifye chat OEA, pa egzanp, si w pran Lèzetazini, si w pran Kanada, yo ratifye chat OEA, men yo pa vrèman rekonèt konpetans Kou Entèramerikèn dè Dwa de Lòm, ni Komisyon Entèramerikèn dè Dwa de Lòm. Paske w ap wè Etazini, pe enpòt jan sa ye, pwogrè k genyen nan kesyon dwa moun, men yo toujou trè trè pridan pa rapò avèk tèks entènasyonal k ap pwoteje dwa moun yo. Depi se pwoteksyon dwa moun, pa egzanp, w ap wè Etazini se youn nan peyi ki te kanpe dèyè kreyasyon Kou entènasyonal, Kou penal entènasyonal, CPI. Men jiskaprezan, yo poko janm non sèlman ratifye chat la, men yo poko janm tou rekonèt konpetans CPI. Sa vle di se pwoblèm. Depi se yon enstitisyon entènasyonal ki gen rapò avèk pwoteksyon dwa moun, Etazini toujou rete trè pridan. Sa vle di si n pran Ayiti ki alafwa ratifye de tèks atravè Loni e atravè OEA, ki se Òganizasyon dè Zeta Ameriken, ebyen tout konvansyon sa yo, tout enstitisyon entènasyonal sa yo, yo fè Ayiti, yo fè Ayiti obligasyon pou pran tout mezi pwoteje dwa moun. Men pwoblèm ki genyen, malgre tout tèks sa yo, malgre konstitisyon an, li prevwa yon ansanm de dwa, dwa a ledikasyon, dwa a lasante, dwa a lavi, libète de la près, non, arèt, libète de la près, etsetera, etsetera. Men, jiskaprezan, n ap konprann ke Ayiti pa janm fè ankenn efò pou l rann dwa moun nan vin on reyalite. E non sèlman Ayiti pa janm fè ankenn efò pou l fè dwa moun nan tounen on reyalite, men nou vin konstate tou, e tout lòt peyi kòmsi k ap evalye lòt pwogrè peyi fè nan dwa moun, se kòmsi lè yo rive sou ka Ayiti, menm si yo fè Ayiti de rekòmandasyon, menm si Ayiti pa aplike rekòmandasyon an, ebyen, yo pa fè ankenn swivi. Se kòmsi n ta ka di, yo wè Ayiti kòm on ka pèdi nan kesyon dwa moun. Ebyen, se sa k fè sitiyasyon dwa moun jan l ye nan peyi a, moun ap mouri, yo pa respekte dwa moun, moun ap sibi diskriminasyon, pou al jwenn yon sèvis nan yon biwo leta la, se yon pakèt tèt chaje. Pou gen de zòn, pa egzanp, m pa konnen, petèt NESMA rezoud pwoblèm ak de nesans san Bonbad, men gen de zòn la nan peyi a pou jwenn yon ak de nesans, oubyen pou jwenn yon ekstrè dachiv, se yon pwoblèm grav li ye. Alòske n ap pale de dwa a lidantite. Ayiti fè, Ayiti ratifye yon ansanm de tèks ki fè l obligasyon pou garanti dwa a lidantite. Jounen jodi a, si m ta bezwen fè yon paspò, ke m swiv koulwa nòmal pou m fè paspò a, m pa ta bezwen se raketè pou m ta al peye pou m gen yon paspò. Leta te dwe kreye mwayen ki trè senp pou tout moun ka konprann, pou m pa bezwen pase pa lòt moun pou m jere yon kesyon paspò. Wè, sa vle di, se paske anndan peyi Dayiti, ankenn mezi pa janm pran vre pou pwoteje dwa moun. Tout dwa yo, si nou te pale de dwa a lavi, nou te pale dwa a ledikasyon, nou te pale dwa a lasante, nou te pale de dwa a lojman, se kòmsi nou menm, nou kapab di avèk asasina prezidan Jovenel Moïse nan li menm, peyi Dayiti sispann pou mwen menm yon leta. Malgre tout ti efò k t ap fèt nan sans sa, tout ti efò yo vin tonbe nèt sou bouda. Dayè, nou pa konnen sou ki ejid nou ye la, nou pa konn ki lwa k ap aplike nan peyi a. Nou gen yon premye minis, nou pa konn vrèman ki kote l soti e ki kote l prale. Se vre, gen yon pakèt pwoblèm ki poze, ou di mwens si n aksepte se prezidan Jovenel ki te nome l, li te premye minis, men n pa konnen apati de kisa l pral kontinye kenbe pouvwa a le 7 fevriye 2022, puiske le 7 fevriye 2022, le ou la fason, manda prezidan Jovenel t ap fini. Èske w konprann? Yeah, men gen yon eleksyon k ap fèt Montana la, nou ka gen. Wi, bon, se tout pwoblèm sa yo ki vin genyen, nou wè, tout mannèv k ap fèt anndan peyi a pou pran pouvwa a, yo pa vize byennèt kolektif la vrèman. Wè, yo pa vize vrèman pran de mezi pou pèmèt moun viv pi byen. Donk, se sa k fè w vin wè, se sa k fè lè ke zanmi zanmi m nan te di, èske gen espesyalis nan dwa moun nan peyi a? M te ri, m te twouve l gen rezon, paske lè w anndan yon peyi tankou Ayiti, se menm jan jounen jodi a, yon nèg ki di l majistra ann Ayiti, lè m di majistra, m pa pale de jij, m ap pale de mè. Yon nèg ki di l mè, se menm jan yon nèg ki vin depite ann Ayiti, m pa wè ki fyète sa genyen. Menm jan yon nèg ki senatè, sa pa vle di anyen. Paske yon nèg ki prezidan tou, imajine w gen yon fonksyon kote w la pou sèvi moun epi moun w ap sèvi yo wè moun yo pandan ou menm w ap vin rich, pandan fanmi w ap vin rich epi moun w ap sèvi yo se nan mizè y ap anfonse, m pa wè ki fyète sa genyen. E ankò, e ankò gon lòt bagay, eskize, e moun w ap sèvi yo, ou vin gade moun sa yo tankou ènmi w, ou oblije gon nèg avè yon gwo zam bò kote w, ou oblije ap woule nan yon machin vit nwa, moun sa yo pa ka wè w, konprann? Yo pa ka wè si se ou. Vwala, kote w rete, ou oblije mete yon pakèt sekirite, yon pakèt bagay. Pandansetan, se mwen menm w ap sèvi, ou ta sipoze zanmi m. Vwala, yo ta dwe renmen w. Kote fyète a ye? Pa gen fyète nan sa. Non. Pa gen fyète, yo tèlman fè popilasyon an tò, yo vin ap kache. Ou vwaye? Alòske, yon lòt aspè m ap konsidere ankò sou sa w di a, sè ke pou menm bagay gwo zam nan, anpil nèg ou wè kòmsi ki jounen jodi a gen de fonksyon, ki gen nèg ak gwo zam dèyè yo, se plis ensekirite yo kreye otou de yo menm. Sa ke yo pa menm rann kont non. Se pa paske, vwala, se pa paske yon nèg gen gwo zam nan men l ki fè l ka ba w sekirite. Yon nèg ki sekirite rapwoche, sa vle di se yon nèg ki resevwa yon fòmasyon pou sa, se yon nèg kòmsi ki vrèman ka sove w nan yon ansanm de sitiyasyon, menm si zam t ap tire, yon nèk kon sekirite rapwoche, se yon nèg ki kapab kòmsi mouri pou ou. Men lè w vin gen yon ansanm de nèg gwo zam dèyè yo ki pa gen okenn fòmasyon nan sekirite rapwoche, depi 2 bal fè la, yo tonbe tire, pandan y ap tire a, menm ou menm ou ka pran bal. Yo sèlman konn, yo sèlman ap tire. Sou chans yo ka pran. Vwala, egzanp lan tèlman klè, menm si prezidan peyi a nou konsidere l pran nan konplo, men kòman prezidan an te fè gen tout nèg a zam sa yo otou de li, k ap ba l sekirite lakay li, tou sa, epi se pa paske, pwoblèm nan se pa paske prezidan an mouri, kòman prezidan, ankò, kòman prezidan an fè mouri epi menm yon moun pa mouri menm, m pa konn si w konprann, menm yon ajan pa pran bal, alòske te gen yon pakèt nèg a gwo zam otou de li. M panse jan de bagay sa yo, yo dwe fè n reflechi. Dènyèman, dènyèman la, gon fòmatè, gon fòmatè ki mouri e avèk Kòl Rameau, avèk, wè, yon fòmatè, yon nèg ki espesyalize nan zafè sekirite, kòmsi bay bodyguard. Misye mouri, a tout yon ajan sekirite bò kote l, sa vle di, ou konprann? Enben, pou m fini, pou m fini sou nòt sa a, paske m ap repete yon bagay m te di, si pa gen kesyon, m panse m ap fini la, paske m gen yon Avan, avan, avan ale pi, avan ale pi lwen, pandan n sou bagay ensekirite sa ankò, sa vle di se pou montre w pa gon kote ou safe vrèman. Se kè w, se sa w fè ki ka pwoteje w. Paske menm anndan blendaj, menm nou gen istwa moun bò isit ki mouri anndan machin blende. Sa vle di, m panse se kè w, se jan w viv, se jan w fonksyone, se fonksyonman w ki sekirite w. Men, pa panse ke w ap fè moun enjistis epi lè fini w met de seri de nèg bò kote w, epi pou w rann moun pa ka rive sou ou pou w panse se sa k pwoteksyon w. No. Non, non, sa pa sa. Epi, vwala. Epi lòt aspè ki fondamantal, m ap atire atansyon n sou li, e m panse petèt si gen, m pa konn si gen de dirijan, de moun ki plizoumwen nan de fonksyon k ap swiv nou, men sa m pral di a l trè enpòtan, menm yo menm si y ap swiv nou, yo ka note, sè ke pou mwen menm, menm jan avèk ensekirite a, e sekirite a li kolektiv. Ou wè? Sekirite a kolektiv, menm jan tou ensekirite a kolektiv. Kisa m vle di pa la? Sa m vle di pa la, si jounen jodi a gen sekirite nan peyi a, depi pou soti nan prezidan an rive nan mwen menm senp sitwayen, m ap gen sekirite tou. Ou konprann? Yeah, yeah. Ebyen, se menm jan an tou, depi gen ensekirite nan peyi a, soti sou prezidan an, menm jan rive sou senp sitwayen an tankou mwen menm, nou tout t ap nan sitiyasyon densekirite a. Paske, si tout moun an, si peyi a pa gen sekirite, menm si w gen nèg a gwo zam dèyè w, li pa ase, menm si w nan machin blende, li pa ase pou an sekirite. Ou wè sa m di w la? E gen bagay, e gen bagay tou, si nèg yo, nèg ki nan leta, ki reprezante nou nan leta, si gen bagay tou, si yo fè ensekirite a pa t ap konsa. Wi, wi, non men se yo menm, m pa bezwen konnen, nèg ki nan leta, nèg ki nan dirijan, se yo menm ki responsab pou bay sekirite. Yon nèg ki dirijan, m pa bezwen konnen kisa w fè. Se menm jan mwen menm, jodi a, menm si m ap pale, yo toujou di demen m ka vin gon fonksyon. Men, si m vin gon fonksyon, popilasyon ki mete m nan fonksyon yo mete m nan, se pa plenyen pou m ap plenyen ba yo, se mezi pou m pran pou m delivre machandiz la oubyen m retire kò m. Poukisa? Paske lè moun nan mete w nan fonksyon, se pou ba l sèvis li mete w nan fonksyon an. Donk, ou menm, se, li pa bezwen konn kisa w ap fè. Dayè, li ba w privilèj, li ba w machin, li ba w sekirite, paske machin blende, sekirite, moun k ap, ki nan leta k ap jwi yo a, se pa kòb nan pòch li l achte yo, se kòb taks popilasyon an ki achte yo. Donk, sa vle di, si popilasyon an, li ba w tout bagay sa yo, li ba w kay pou w rete, wè, paske menm si nèg la te gen kay deja, depi l vin nan sèvis la, yo ba l yon lojman ofisyèl. M pa konn si w konprann. Yo ba w kay pou rete, e yo ba w tout bagay, se yon fason pou pa panse a pwoblèm pa w ankò, kounye a sa pwoblèm pa nou pou panse. Èske w konprann? Yeah. Sa vle di, si kounye a la a, ou vin genyen de moun ki, mwen menm depi se yon otorite w ye, se yon responsab ou ye, m pa bezwen konn kisa w ap fè. M pa bezwen konn, sa k enpòtan pou mwen, yo vote w la, se pou w pran mezi pou m ka viv byen, pou m ka viv, ebyen, se kreye kondisyon pou m ka viv. M pa bezwen konn si se Bondye w ap rele, m pa konn si se Ala w ap rele, m pa konn si se Bouda, oubyen m pa konn si se Legba, m pa konnen. Nenpòt sa w ap fè a, se ou k la pou fè l, se fè l mwen menm pou m ka jwenn satisfaksyon pa rapò avèk sa m te vote w pou li a, se konsa l ye nan tout peyi. E nou menm ann Ayiti, nou pa ka fè l kontrè, paske se yon peyi n ye tou, pe enpòt konsiderasyon n ka fè. An gwo, se sa m t ap di. Sa vle di, m panse tout moun gen devwa pou goumen pou n kapab vrèman etabli yon Leta ki fò ann Ayiti, e yon Leta tou ki apt a respekte dwa moun, yon Leta ki apt a mete sekirite tout kote, paske si yon kote gen ensekirite, si peyi a gen ensekirite, prezidan an, bon, m pa menm bezwen pale, tout moun wè sa k rive. Sa vle di, ensekirite a li kolektiv, sekirite a li kolektiv. Si kounye a prezidan an gen batay pou vin gen sekirite nan peyi a, li p ap bezwen 10 000 nèg a zam, gwo zam dèyè l, ki ka menm a nenpòt moman yon vye bal pati epi li pote l ale. M pa konn si w konprann. Yeah. E gen de zòn, e gen de zòn moun sa yo pa ka pile, epi ou menm ki se yon senp sitwayen ki pa menm gon kouto nan pòch ou, ou pile l alèz. Men se jan w sot di a, pafwa lè w met twòp sekirite bò kote w, lè w panse w met twòp sekirite bò kote w, ou kreye yon ensekirite bò kote w san ke w pa menm rann kont de sa. Non men, ensekirite a li kolektif, sa vle di si tout kote w pase gen ensekirite, menm si w met 10 000 nèg deyò, dayè, youn nan bagay, si w te pran 2 nèg ki vrèman fòme kote w, plizoumwen ta ka, men lè w pran 2 nèg, sof sa yo konn fè se tire yo konn tire pou pran yo mete yo deyò, ou mete yo deyò pou yo tire, men pou yo tire kiyès? Pou yo Pa menm byen tire non, yo tire men pa menm byen tire non, paske anpil fwa lè y ap tire a, yo pa menm atenn sib yo a, se lòt moun ki viktim nan antouraj la, paske youn nan bagay, ou pa ka ap tire pou aprè sa pou pa jwenn ankò, san ke menm moun ke w ap tire dèyè l la pa menm pran youn. Enben, se sa, sa vle di, se pou montre w ki pwoblèm n ap fè fas nan peyi a, e m panse, pwoblèm sa yo, yo vrèman vin fè peyi Dayiti se yon leta ki fayi, se yon leta kote nou pa menm ka pale de dwa moun. Ou wè? Se yon leta n ap poze tèt nou kesyon. Oubyen si n ap pale de dwa moun, nou ka poze tèt nou kesyon, moun dwa moun nan, ki moun li ye? Èske ou konprann? Ki moun dwa moun, ki moun ki moun dwa moun nan? Bon, bò isi, bò isi, bò isi, m konn tande yo rele yo militan. Bon, antouka, pwoblèm nan li gran, li vas, men m panse. Men, m panse sa n ap fè a la, li gen yon bèl avni, e nan sans ke, ou menm ou se yon jèn, m se yon jèn, e plen jèn parèy nou jodi a la, e nou pa t ap jwenn yon lè nan yon stasyon radyo pou n t ap fè pale sa n ap fè a. Imajine w la, nou gen inèdtan 40 minit, prèske dezèdtan. E bon, malgre ke ou pa t parèt depi dezèdtan, nou potko kòmanse avèk sijè sa. Men, e fò m di w, nou pa t ap gen posiblite sa nan yon stasyon radyo oubyen nan yon chèn televizyon pou n ap fè sa n ap di a. Gras avèk teknoloji jodi a la, nou lib petèt ke nou ka pataje opinyon nou swa pa tèks oubyen pa videyo oubyen pa odyo, nenpòt ki fason nou ka pataje opinyon nou tou nan sa k ap fèt yo. E jodi a la, m panse tou, nan jenerasyon pa nou yo, nou gen yon pakèt moun ki fòme, e nou gen yon pakèt moun ki metrize yon pakèt gwo domèn nan peyi a. M panse ke jodi a la, fòk nèg yo aprann pran pansyon. Lè laj pansyon yo rive, fò nèg yo pran pansyon, epi kounye a la pou yo bay lòt moun fè yon kou tou nan ba yo. Ou konn wè nèg la, pa egzanp, li pa ka menm mache, li sou baton an la, li gen 73, 80, li pa janm vle kite pòs la. Wi, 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 men, wi, men, wi, m dakò avè w, aspè sa li fondamantal vrèman. Men pou nèg la pran pansyon an tou, nèg la, lè yon manmèl bon nan bouch yon nèg, li p ap vle lage l konsa, pafwa se yo ki oblije redi l nan bouch li. Men sa m t ap di sou aspè sa, jeneralman, se depi n ap pale de pansyon, wi, sa se yon lòt aspè ki bokou plis, m ta ka di pasif. Men youn nan bagay ki fondamantal, se nou menm ankò ki pou pran konsyans de sa, se moun n ap chwazi pou reprezante nou yo, se sa a! Yeah, se sa, se sa. Monchè, ou konnen, ou konnen, ou konnen LK, m te ba w sijè sa deja, wi, lè sa live la pa t pran, e lè sa ou te Lafrans, men ou genlè t ap bouje, men nou pa t vrèman pale de li. Men m panse ke sou kesyon chwa a menn, sou kesyon chwa a, paske anpil fwa moun yo konprann pa konprann chwa. Moun yo konprann se paske m byen avèk entèl, tankou LK se bon zanmi m, epi m pa janm jije sou kapasite l menm, paske m panse ke si LK rive, LK ka ban m menm yon pòs m pa menm merite menm, oubyen m pa menm ka fè sa travay la menm. Sa vle di, ou konn vin wè kounye a la m pa vin sèvi popilasyon, m vin sèvi LK. Sa vle di se sa w vin di m fè, se li m ap fè. Yeah. M panse vrèman sa se yon bèl sijè. M panse ke nou te gen pou n pale de li deja, men live sa li pa t bon. M panse ke nou ka vrèman fikse sou sa. Paske kòman w fè yon bon chwa? Se sa yo, men m panse ke vrèman l ap enpòtan menn. Wi, wi, nou wi, se vre, kòmsi menm si nan kad vrèman nou kapab di kesyon sa yo, y ap toujou rete de kesyon sibjektiv, men m panse gen de bagay ki ka di plizoumwen ki ka eklere lantèn yon seri de moun, ki ka petèt fè yon moun, yeah, plizoumwen kalkile. Ya, moun w ap chwazi pou reprezante w la, se moun sa k ap detèmine avni w, se li k ap detèmine avni kominote w, se li k ap detèmine avni fanmi w, avni pitit ou, ou evantyèlman w ta vin genyen demen. Sa vle di, chwa yo enpòtan paske si n pran yon nèg ki ap travay nan yon fonksyon nan administrasyon piblik la, si lalwa di men a tèl laj moun nan dwe pran pansyon, depi l rive laj la li reponn a tout kritè yo, se ba l pansyon. Ba li l. Fò l pran l. Men kounye a pou l pran l lan tou, fòk Leta li menm l ap fè travay li. Sa vle di lè w gen de moun ki lage yon kote, yo menm bliye si yo la, men nèg la poukisa l pa vle pran pansyon an, se paske l ap fè rakèt. Li konnen si l pa vin nan biwo a, sa l ap resevwa a, se sa l genyen kòm pansyon an, gon seri de rakèt li p ap ka fè. E menm Leta sa a, menm Leta sa a, l ap bay jèn bous pou y al etidye nan menm domèn moun sa a pa vle pran pansyon an. L ap voye moun al espesyalize ladan l. Non, men se yon gaspiyaj. Vwala, se yon gaspiyaj. Se menm jan Leta a, se yon Leta k ap gaspiye, gaspiye moun, gaspiye resous, gaspiye enèji, gaspiye tout bagay. Se menm jan m ka pran Tantan egzanp, mwen menm tou se yon egzanp. Sa vle di, m etidye nan inivèsite Leta, m fè omwen 2 fakilte, men Leta pa janm mande m sa m pot pou vann. Sa vle di, demele gè tou mèt la. Leta envesti nan mwen, Leta envesti nan mwen. Sa vle di, m fin etidye nan inivèsite leta, bon, m al an Frans ankò, m al etidye, m al espesyalize m, men lè m al etidye a, se yon bous mwen jwenn. Bous mwen jwenn nan, yo konte l nan èd piblik o devlopman, yo konte l nan èd Lafrans bay Ayiti. Ann di Leta toujou. Sa vle di se lajan, sa e kòb yo bay Leta, yo konte l. Men m vin ankò, Leta pa mande m sa m pot pou vann. Donk, e degaje w, degaje w. Ou ka konprann ke, ou ka konprann kòman sa ye, men mwen menm tou sa pa enterese m, men m jis ouvè parantèz la pou m montre w kòmsi se yon Leta. E menm Leta sa ankò l ap plenyen. Ou konprann? Se sa, se tout pwoblèm nan, bon. Gade, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay tou. Administrasyon piblik yo, se yon tou li ye, wi. Se kòmsi, w ap gade, ann di, menm nan tèt lapolis la, w ap gade, lè y ap fè chanjman nan tèt lapolis la, se menm moun yo, wi, frè m. Se retire nèg sa, e komisè sa nan depatman sa, voye l nan lòt depatman. Retire komisè sa nan depatman sa, voye l nan lòt depatman. Se menm komisè yo k ap vire nan tout depatman nan peyi a, wi. E chèf depatman yo. Se sa li ye, dènyèman m t ap patisipe nan yon bagay sou, kòman rele sa sou Twitter? Oh, bagay, nan space, nan space, nan espas sou Twitter kote audio, yeah. Mesye Jacky Limac t ap entèvni, kòmsi li di w, li, pi gwo pwoblèm peyi a genyen, youn nan pi gwo pwoblèm peyi a genyen, se pwoblèm pou pran desizyon yo sou de baz syantifik. Voilà. Ou konprann? Sa vle di, nou menm, nou mefye nou de lasyans. Sa vle di nèg la, olye gen yon pwoblèm, pa egzanp, m te viv yon bon pati nan kovid 19 la an Frans, menm si w tande yo di w Macron pral fè yon adrès a la nasyon, li p ap pale de li menm, li p ap pale de politik plis, li plis ap pale de men sa komite syantifik la di, men sa yo di si n fè tèl bagay nan iks tan nou panse n ka jwenn yon souf a kovid la, men sa chèchè yo di. Se sa. Men alòske nou menm, tout bagay nou abòde yo an amatè, kòmsi si gen tèl pwoblèm la. Se sa m panse, se sa m anvi fè. Kòmsi, vwala. E nou pa ka fè yon peyi konsa, yon peyi pa ka fèt an fonksyon de sa yon moun anvi fè. Peyi a fòk nou fè l, fòk nou jere l de manyè rasyonèl. E pou n jere l de manyè rasyonèl, fòk nou fè lasyans konfyans. Sa vle di se fò n pa ap fè bagay yo pa woutin, si nèg la se agwonomi l fè, si gen yon pwoblèm ki lye avèk kesyon agrikilti, se nan men l pou n lage l. Nan kesyon transfòmasyon, se nan men l pou n lage l. M pa konn si w konprann. Se menm jan an tou, si gen yon pwoblèm, m pa konnen, sosyal, yon pwoblèm kèlkonk ke, wi, sosyal, jan m di a, yon kèlkonk, sa vle di se nan men yon travayè sosyal, se nan men yon sosyològ pou n lage l. Sa vle di se pa de moun n ap pran sou baz ti zanmi oubyen sou baz kwisaj, e sou baz sa yo pou n ap pran de moun epi n ap foure peyi a nan plis tou. Lè sa a, n ap fè tèt nou mal epi n ap fè tout kominote nou mal. Se konsyans sa k poko genyen nan peyi a. Donk, an gwo, se sa. Bon, m panse la. Sa k fè nèg yo pa vle ale tou, sa k fè nèg yo pa vle ale tou, nèg yo tèlman pa fè e pou aprè pòs la. Paske si w te fè pou popilasyon an, lè w kite pòs la, ou t ap toujou benefisye de menm sa w te travay pou fè yo. Menm sa w te fè a, vwala. Men kòm ou pa travay pou moun yo, sa vle di lè w vin sivil, kòm ou pa travay pou sivil yo, kounye a la, lè w vin sivil ou pa chèf ankò, kounye a la, ou oblije pè kite pòs la jiskaske se mouri ou mouri ladan l, oubyen, yeah, oubyen se yon politik, se yon nèg ki vin fè politik, epi ki vin jeton politikman, men se pa sou baz kòmsi syantifik oubyen kòmsi sou baz kòmsi son chanjman vrèman ki pral fèt pou yon bagay ki pou amelyore. Vwala. Enben sa vle di nan sans sa a, pou mwen menm, se yon priz de konsyans kolektiv ki pou genyen. Monchè El Carmen, m panse ke nou pale anpil e vrèman, m vrèman te renmen sijè a men, e monchè ou vrèman byen, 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 byen lage e anba live la reyaksyon yo di sa e m panse ke m aprann anpil de sijè sa jodi a. M panse ke monchè gen anpil nou te ka di e si n pa vrèman, si n betize nou te ka vrèman gaye tou paske tèlman gen bagay pou n di otou de bagay sa yo. Se sa, men sa vle di kanmenm nou p ap fin di tout bagay on sèl kou epi non sèlman nou p ap fin di tout bagay on sèl kou men tou konnen kòmsi m panse n ap toujou la pou n pale de sijè sa yo, de lòt sijè donk nou pa gen pwoblèm pyès. M panse se yon trè bon inisyativ kote w ap ede moun yo konn dwa yo, w ap ede moun yo dekouvri yon ansanm de reyalite. Donk m felisite tout moun ki pran ti tan pou yo swiv nou nan fason pa yo e m remèsye yo tou paske m panse yo enpòtan paske si w ap pale pa gen moun k ap tande w li pa gen ankenn sans. Donk mwen remèsye tout moun ki t ap swiv e m swete m te di de bagay plizoumwen ki kapab eklere lantèn yo sou byen de sijè epi bon. m pa twò sou Facebook, men m sou des réseaux sociaux tankou Twitter, tout sa, m panse. E w ap jwenn live la sou YouTube. E m panse pita m ap mete l nan YouTube. Yeah, w ap ka gade. Yeah, epi si yon moun, vwala, si yon moun tou ta petèt gen de kesyon l ta poze m, swa de kesyon ki plis relativ sou dòt bagay, pa gen pwoblèm, ou ka pase pa Walter, ou ka pase pa Twitter, w ap jwenn mwen, epi, donk nou kapab avanse san pwoblèm, donk m di tout moun mèsi pou sa. Yeah, mèsi LK, man, mèsi pou tan ou te mete disponib, man, mèsi, man, e monchè, e nou toujou pale an koulis, e lè nou pale, man, nou toujou, se kòmsi se yon emisyon k ap fèt ankò. E se kòmsi, yeah, paske nou souvan pale bon koze, anpil koze, nou echanje anpil, malgre ke nou pa souvan wè, men m panse ke chak fwa nou gen chans wè yo tou, li se yon lòt bagay. E monchè, e jan m di w la, ou se dezyèm moun ki te demare avèk ti bat bouch la, e m panse ke la se pou ou li ye, se plato pa w, man, e nenpòt lè li ouvri pou ou, e si mwen menm tou m gen yon sijè ke m ta vle antame, se ou menm ki la, man, n ap fè l menm jan an. E sa k vin rive, e la nou pa, m te ka di, nou kòmanse, e la li vin tounen yon randevou, depi l fè 1 è, tout moun la, tout moun chita bò telefòn nan, oubyen bò òdinatè a, epi yo branche. E gen moun tou k pa gen tan pran l pandan l live la, y al pran l nan aprèmidi, oubyen ke y al pran l sou YouTube la, sa vle di, se yon bèl emisyon. E m panse ke jodi a la nou fè yon bèl, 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 bèl rale, men bèl pale. M pa t vrèman jwenn anyen pou m di, ou konprann? Ou di tout bagay, ou anglobe tout bagay nèt. Monchè, e m te kontan avè w jodi a, man. E m espere ke yon lòt fwa, n ap fè plis e rale toujou. E n ap gade kòman ke n ka jwenn plis espesyalis nan lòt domèn oubyen toujou nan menm domèn sa a, ki petèt gen yon lòt branch, epi pou n avanse, paske la, li vrèman enpòtan. M pa konnen si w gen yon konklizyon, yon bagay ke ou te vle ajoute. Wi, non, men se jan m te di l la, donk, wè, tout sa w di yo, se sa, donk, m panse n ap gen divès lòt okazyon pou nou ansanm ankò, epi mwen remèsye tout moun, epi m ap di tout moun, goumen pou yo, pou dwa yo respekte, pou yo jwi de tout dwa yo, paske toutan w poko mouri, donk fòk ou kontinye goumen, se pa ret chita epi ap tann ki pral fè Leta respekte dwa nou. Donk se nou menm ki pou goumen yon fason aske pou tout dwa nou yo kapab tounen yon reyalite. An gwo se sa, epi m konte, m ap kontan rankontre nou nan yon lòt okazyon, petèt yon lè evantyèlman nou ka gen yon bagay ki an prezansyèl tou. Donk tout sa se de bagay nou kapab prevwa a lavni. Donk m ap di tout moun yon lòt fwa mèsi pou ekout li epi yon lòt fwa. Ok. Ebyen, pa gen pwoblèm, LK, e mèsi avèk chak grenn moun ki t ap gade ti bat bouch la jodi a la. Epi n ap di w rete branche sou paj Fleumy Walter yo. Ou menm ki potko abòne avèk paj sa, abòne avè l. Ou menm tou ki potko abòne avèk chanèl YouTube nou an, ki se Fleumy Walter TV, al abòne avè l, ou p ap regrèt sa, paske sou paj Fleumy Walter la, chak mèkredi nou lage yon ti nosyon enfòmatik pou ou, k ap vrèman ede w. Epi chak samdi nou genyen se ribrik Patrick la e nou mete sou chanèl YouTube la avèk emisyon Ti Bat Bouch la, si toutfwa ke ou te rate l, e n ap gade kòman ke nou ka vin avèk lòt bagay ankò pou ou. Mèsi tout moun, bye bye, bon aprèmidi, bon weekend, e byen enjoy. Si w ap pran volan an, pa pran boutèy la, si w ap pran boutèy la, pa pran volan an, e se sa l ye. Epi pa al achte kleren kredi, achte peye, epi bon bagay. Ciao, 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 ciao. Yeah, yeah, yeah.